sa yo pa fè rezistans ankò, w ap kesyone tèt ou ke gen yon bon pati nan popilasyon an ki pwobableman k pral mouri lafen. Paske jodi a, gen de antreprenè ke m konnen, yo oblije kamoufle, yo oblije kamoufle, se yon moto yo oblije pran, kite machin yo, mete yon kas nan tèt yo, dèyè yon moto pou al fè de tranzaksyon. Paske yo sible, yo sible, yo sou lis. Yo gen, d'une part, yo gen anlèvman pwòch yo te sibi deja, yo menm yo sou menas anlèvman, e yo gen pitit yo yo te anlve deja, se de moun ki dekapitalize, ki pè total kapital. Jounen jodi a, on nèg ki gen antrepriz li, li oblije ap vin nan antrepriz la tankou chat mawon, an chat pent. Lè se pa yon gwoup moun a pwoblèm k ap bare l, k ap ekri l lèt, k ap vin di direktè ki repons, ki sa w jwenn pou mwen. Bon, mwen menm m rive nan yon kafou jodi an, m vin prèske pa ka pran telefòn Guerrier, m pa konn si w ap viv menm kafou sa a. Moun nan k ap di w kot ti travay la m te mande w la, kilè w ap jwenn travay la, pale a minis la pou mwen, m wè w konn pale de entèl, siman moun yo byen avè w, ban m yon kat, ban m al kote l. Sa vle di ke ou, tout sa yo twomatize w. Se pa yon moun ou dwe non k vin devan baryè a, k vin dè kòb la nan men w. Men moun ki vini an se kòmsi se dwe w dwe l. Moun yo trè agresif e ou konprann sa tou, mizè, pwoblèm sosyete a, grangou. Men lè w jwenn de chèf dantrepriz ki chwazi rete toujou, malgre opòtinite yo ofri yo la, monchè ou oblije ap priye pou yo de tanzantan, paske w di si moun sa yo retire kò yo, kafe a ap koule ak manèt. Pa egzanp, lè w pran yon nèg tankou Odney Dor nan Kafou Difò, regrete memwa, ale repoze an pè Odney. W ap gade kisa l te reprezante, epi ou wè yo krible l, yo gaspiye l konsa ak bal. Epi pandan l nan mòg lan, nèg vin ak machin pou kase magazen an. Èske nou konprann nan ki sosyete nou ye? On magazen k anba bab on sou komisarya wi. Non sèlman yo tiye l la, pandan l nan mòg lan, kòm rekonpans nèg tounen pou vin kase magazen an. Mwen menm, m sonje pa gen lontan de sa, Pierre R. Guerrier, e m t ap di w sa, Guerrier, e m t ap pale a Rodney, l di m, m trè pè pou ou wi, Bob. Men pandan l di m li trè pè pou mwen, men nan kè m, mwen m pè pou li. M pè pou li, paske malgre risk m ap pran jodi a, sòti lakay mwen, pran machin vin la, men m p ap pran yon risk al chita dan yon kès pou m ap vann diri, pou m ap vann lwil, pou m ap touche kòb non. Jan Ayiti ye la, se ta dènye risk pou m ta pran. Pandan vwala moun sa li menm li di m li pè pou mwen. Donk, vwala ke gade jan l mouri. Donk, ou ta panse ke moun sa pa t ap jwenn lanmò sa, an fonksyon de sa l fè pou l met tèt li la, pou l ede lòt moun, ede fanmi. Donk, nou pwofite. Se de moun pou yo ta repètorye nan sosyete a pou kouraj yo. E paske pou nèg tankou Titi, kote Titi sòti, Titi Sabotaj, m tou pwofite salye tout ekip sa k ap resevwa nou, ki tande nou chak maten, ki di nou se sou gwo spikè y ap tande nou, zanmi Caleb Sipèmache nan Kwadèmisyon, zanmi Cassandra Sipèmache nan Bon Repo. Donk, moun sa yo, yo chwazi envesti ann Ayiti jodi an, men y ap viv tankou moun fou, tankou vòlè. Yo nan mawon, yo nan kache. Patrick Monsigny ak yon bann lòt. Pierre Fedna, Luc Marie Luxeus nan Mirak Distribisyon, e gen Pastè Sorel nan Chatile Léogâne, Lovely, Zet, Willy. M wè nou pran dè risk pou nou kapab ede lòt moun. Men mwen menm, ti refleksyon m maten an, mesye, avan m ba nou lapawòl, gen yon moun ki ekri, e atik lan pa nan men m la, ki parèt nan Le Nouvelliste, e ki fè alizyon avèk Zafra, e li vle marye peryòd Zafra a avèk jan y ap bay ti pyès lan, ap envite moun ki nan sitiyasyon difisil e pou te kapab jwenn yon repo an tè etranjè nan peyi Lèzetazini. E mwen, lè m tonbe sou atik lan, m di, men, finalman, misye genlè te pale avè m. Gran espri yo vrèman kominike. Paske m t ap kesyone l avèk nou la a, desizyon rapid Lèzetazini sou kesyon an e kòman Lèzetazini wè Ayiti jodi an. Eben, kesyon Zafra a, ti pyès sa ban m anpil refleksyon. Moi, je crains toujours les Grecs, même lorsqu'ils font l'aumône. M gen anpil bagay m ta renmen konnen, men gen youn m pa ta dwe mouri san m pa konnen n. Se le silence même des États-Unis sou kesyon gang, pwoliferasyon inite gang ann Ayiti. E pa pi lwen, Se avèk konstènasyon, e mwen menm se avèk yon triplèks total kapital, e lè m ap tande yon moun tankou madam Lalime ki te felisite federasyon gang yo e k te menm bat bravo pou rezilta l pote. E lè nou konnen nan yon peyi tankou peyi Lèzetazini, e te gen yon peryòd tout moun te konnen kòman kesyon gang nan te ye, e yo konnen l byen ke se gang ki detwi gang. E li biblik, e ou pral nan labib menm, kote li di ke mechan la pou detwi mechan. E fòk toujou gen mechan sou latè, fòk toujou gen mechan sou limanite, pou mechan ap detwi mechan. Etazini menm konn sèvi avèk de gwoup pou atake on lòt gwoup pou detwi l, epi gwoup sa a swa yo jere yo, swa yo ensere yo, swa yo mete yo dan de kò, nan lame etsetera, epi yo detwi yo tou. Yo konn detwi yo tou lè yo twòp pou tè. Lè yo twòp pou tè, fabrike machin pou yo, men pyeje yo avèk de machin. Men, epi pou gade nan yon sosyete konsa, gang ap ini yo, epi se menm Etazini sa a ki bat bravo, a savwa ke federasyon an c'est une bonne chose, e l pote rezilta. Se tèrib e se tris. E donk, pou moun k ap di ke m tounen sou Zafra pou m rantre nan ti pyès la pou m ba nou, pou moun k ap di Sendomeng te bezwen okipe nou depi lontan. A, m pral reponn kesyon sa pou nou, pou m wè si nou pa avèg nèt nèt. Mwen menm m toujou di mwen se yon patriyach, m se yon konseye de la patri. Zafra a, ann fè yon ti retounen sou Zafra a. Nan anfans mwen, men kòman Zafra te ye, Guerrier, pwobableman, ou te gentan viv li tou. Pierre, ou te gentan viv li. Zafra, se kisa l te ye? Se te yon premyè menas. E se premyè menas sa a ki vin mete nou nan eta salami nèt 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 nou plonje jodi a. Kisa l te ye? Te gen yon nèg nan zòn nan ki t ap travay tè, epi ki gen konivans avèk yon lòt nèg ki t al Sendomeng e ki di li, monchè, bagay yo pa pi mal pou mwen. Nèg sa a, ou gen dwa wè, se te yon nèg, lè l te nan peyi li, li te genyen 4 grenn dan nan bouch li. Paske nan milye peyizan an, avèk tout respè m gen pou peyizan, paske m se pitit lapeyizànri, sa vle di ke se pa tout kote nan lapeyizànri an moun yo te fè esperyans ak pat dantifris la bonè bonè. E gen ladan yo se chabon dife yo te konn itilize. E timoun nan pral lekòl epi yo kraze yon chabon dife epi yo jere li. Epi ki konsekans ki pral genyen? Lè w pral nan karantèn avanse, ou li fasil pou idantifye moun sa yo ki te gen difikilte avèk pat dantifris bonè. Lè yo pral nan karantèn avanse, dan yo kòmanse ap tonbe. Nèg la gen dwa gen 40 an, 42 zan, 43 zan, ou wè l a 6 dan. Tankou pwofesè a, e m pa bezwen site non l, ki di e lè lapli tonbe l bè. Misye gen, misye 5 grenn dan. Misye gen 5 grenn dan, m pa konn si l te fè esperyans danfans, m salye li, nou p ap nonmen non l pou lwa pa pran l. Donk, nèg sa a, li menm l al Sendomeng, epi lè l rive nan Zafra, epi li chanje dan yo. Li te gen yon kòmè, yon boubout, yon anmourèz ki te konn ba l move, move jan lontan akoz li pa t gen dan, li te mazora. Kounye a l tounen, li tounen ak dan yo. Dan lò? Non, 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 non. Yo chanje plakèt la nèt. Sa pa, m ap vin sou lò a, m ap vin sou lò a. Yo chanje plakèt la nèt. Blan, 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 blan tankou dan zonbi. Epi, non pre nèg yo renmen ri konsa. Yo mache ri bay tout moun. Ou dèfwa pa menm bay blag yo ri. Yo salye w yo ri. Yo al jwenn fi k t ap imilye yo, yo ri. Sa vle di ke Sendomeng nan chanje m. Epi yo gon gwo gwo bòt nan pye yo. Sa w tande a ou menm tou k ap pran imilyasyon avèk dan mazora, ou di m m fò m fè yon kout tèt. E gen nan moun tou, gen de bagay yo te konsome, dan yo pike. Gen anpil jèn gason dan pike. Genyen k ta ale tou, pandan yo ale dan pike a, yo pa chanje plakèt yo. Ou la Guerrier? Yo met lò. Yo met lò ladan yo. Epi lè nèg la vini, l ri, ou wè lò blayi, lò nan bouch li. Tout bouch li se lò. Epi lòt jèn nan tou di, m m, ban m ale. Men kòman, men kòman zafra a te kòmanse. Men lè yo vin wè ke gon pèsistans, gon gwoup de moun ki yo menm pa vle rantre kò yo nan zafra a. E kisa yo fè? Yo di se jaden w ap fè k fè w pa vle ale. Se kokoye w genyen k fè w pa vle ale, pa vre? Se bannann Akayè w ap pwodui k fè w pa vle ale. Se sitwon w gen a gogo ki fè w pa vle ale. Se kakawo a ki fè w pa vle ale. Se izin sikriyè Dabòn nan w ap fè sik ki fè w pa vle ale. Yo jwenn avèk de katalankè loko tankou Mèt Fevry di a, de konze nasyono. Yo, ou jwenn yo anndan menm Leta a. Epi yo fè detwi izin nan. Yo voye aparèy detwi afè sitwon an. Yo detwi afè kakawo a. Yo detwi afè kafe a. Yo detwi pit sizal la. Kounye a, otomatikman, ou nan sitiyasyon sa w t ap fè frekan, tout sa yo detwi. Yo detwi kochon kreyòl la tou. A wi, yo pase pa Jacques Edouard Alexis. Jacques Edouard Alexis, un nom à retenir. 40 pou gwo, 20 pou mwayèn, 10 pou piti. E gen yon jou k ap vini nan sosyete a, fòk nou fè batistè yon seri de konze ki konprann moun bliye yo e ki mete nou nan soufrans ak mizè ke nou ye jounen jodi a. Kote jounen jodi a, yon viza se la pli grande satisfaction de la jeunesse haïtienne, kèlkeswa kote li jwenn li. Donk kounye a, ou pa gen bannann ankò, ou pa gen sitwon ankò, ou pa gen kokoye ankò, ou pa gen chadèk ankò. Yè maten, m fè plizyè jou m ap tyeke yon machann k ap vann fig ak ze pou m ta marye de grenn ze peyi ak de grenn ze blan. M pa ka jwenn. M fè letou, m pa ka jwenn. M al espanta sou yon ti machann, malgre jan sitiyasyon an ye. Mezanmi, sa m pral di a, li tris wi pou Ayiti. M kanpe bò stad Sylvio Cator a, m di l èske w gen ze peyi? Li di men de grenn li genyen, men l pa konn si m ap achte l. M achte de grenn ze peyi nan men madanm nan pou 30 dola, 150 goud. De grenn ze peyi bouyi pou 150 goud. Madanm nan ban mwen. E m kouri pran l. Yo piti. Yo piti. Ou santi ke menm poul peyi a kounye a, li pa bay ze a jan l te konn bay li a ankò. Sa a fòk nou ta kesyone l. Kafe disparèt, kakawo diskaba, lapit sizal kaba, kokoye kaba. M gon swaf ki pran m, m gen kokoye wi, m gen kokoye lakay mwen, m gen kokoye nan peyi mwen detanzantan m peye, men chak grenn kokoye sa yo vrèman yo oblije koute w kòb paske nèg m ap peye pou vin flite yo pou mwen an, lè l vini pou kòb pou m met gaz nan moto a deja se yon veritab tèt chaje. E m imajine si m t ap kòmèsyalize kokoye sa yo, m ta oblije, fò m oblije vann yo nan yon pri. M kanpe brach. M fè yon nèg pran yon ti kokoye damyen pou mwen. Ti kokoye damyen wi. Mwen menm, mwen menm, peryòd m te konn bwè l la, se te peryòd 10 dola, 15 dola. Epi misye koupe mwen, m bwè. Men lè m fin bwè, m di misye, monchè, kokoye w la vrèman dous. Ban m yon lòt. Men si m te mande pri a, m t ap bwè lòt la lè m ale Banbourele, lè m al lakay, m pa t ap oblije. Misye ban m yon lòt. Lè misye fin ban m lòt kokoye a, epi m te gen 250 goud, m rale, m bay misye. Misye di m li manke 10 dola. E monnen m ap tann wi. M ap tann monnen, m ba l 250 goud. Misye di m kòb mwen an manke 10 dola. Pou de ti kokoye. Sa vle di ke si l te gen dlo, m pa t ap menm bezwen bwè de Guerrier. M t ap annik bwè youn. Se jis pou moutre w kouman yo piti. Misye di m, m pa gen monnen. Donk. Konbyen kòb ou te bay? 250 goud. 250 goud. Sa vle di ti kokoye yo vann 30 dola. Donk, nou pa gen zoranj si. Nou pa gen zoranj dous. Kounye a, si w wè bèl kawòt nan mache, yo pa bio. Se kawòt, zonyon ki soti Sendomeng. Kòm labim n'a pas de profondeur, kounye a m ap mande kisa n ap fè ak kakas peyi a? Kesyon sa mwen menm m adrese l avèk les démolisseurs de mon pays, les détripeurs de la nation. Kisa finalman n ap fè avèk kakas peyi a? E se la m pral rive sou ti pyès Lèzetazini an. M kesyone tèt mwen, èske pa gen yon alyansaj matyavelik e kriminèl ant Lèzetazini avèk la Repiblik Dominikèn pou mete Ayiti nan kaka l ye jounen jodi a? Erezman konpè a pa la, e tansyon l te ka monte, men mwen je suis comme Aristote, Platon est mon bon ami, pourtant la vérité m'est plus chère. M konnen sa m ap di a la ka gen konsekans. E m pa pè konsekans ke l ap genyen. Pou moun k ap di, depi lontan Sendomeng bezwen okipe nou. Kijan pou l okipe nou ankò? Se lakay li n al lopital, vant nou nan men l, inivèsite timoun nou sou kont li, otorite nou yo pa gen pyès rega sou kourikoula yo, ki sitwayen y ap prepare pou nou? Èske etidyan ayisyen yo k ap pran fòmasyon nan Sendomeng yo, èske fòmasyon yo a ap kapab konpatib pou Ayiti? Lopital se nou, se yo menm, kijan pou l okipe nou ankò? E se sa m ta renmen konnen. Donk la grande question Guerrier, zanmi an fè on kòman paralèl ant Zafra a lepòk. M fè ti rapèl sa pou lajenès sou sa k rele Zafra a e kòman Zafra a ofiramezi mete nou nan sa n ye jounen jodi an. E mwen te wè tout sa k pase nan peyi a, mwen wè alyans gang fè nan peyi a, mwen wè anlèvman gang fè nan peyi a, mwen wè kantite moun gang apovri nan peyi a, mwen wè kantite moun gang dekapitalize nan peyi a, mwen wè kantite gwo zam k ap rantre nan peyi a, mwen wè minisyon k ap sòti nan peyi Lèzetazini k ap rantre nan peyi a. M tande yo sezi zam de tanzantan nan bato, m pa janm tande yo arete on grenn moun, alòske bridsoukou, Etazini rann li kont nou nan yon sitiyasyon estrèmeman difisil, de ce fait, li bay gras avèk on latriye Ayisyen k ap kouri pou kidnaping, k ap kouri pou ensekirite, ki te twouve yo sou tèritwa Lèzetazini nan dat 21 me. Je crains toujours les Grecs, même lorsqu'ils font l'aumône. À bon entendeur, salut. Vwala, entènasyonal la nan malè nou jodi a, pwodiksyon agrikòl la ajenou aprè nou pèdi krèchon, kochon kreyòl nou, nou sou wout pou pèdi kokoye nou e sa fè lontan vant nou nan men dominiken yo e pou n te rive la li pa t ap posib san pa t gen nasyono ki te ede entènasyonal la E se yo k pi danje a, rive kote nou ye Wi, se nou k pi danje a. Jodi a. Bon, finalman, yo, si gen pou boutèy, fòk gen pou bouchon. Nou wè s on peyi ke yo detripe, s on peyi ke yo demoli, kòm yo ap ouvè pòt bay Ayisyen, se pa sèlman ti gwoup Ayisyen ki kouri, ki te gen mwayen nan sitiyasyon difisil n ap viv la, paske se nou tout k ap viv sitiyasyon difisil la. Jodi an se pou Lèzetazini ouvri pòt li san distenksyon okin, avèk ou san paspò, avèk ou san viza, pou tou lè Ayisyen, pou tout lè Ayisyèn. Epi, aprè n a chache konnen nan men kiyès y achte peyi a. Èske se pa t sa yo te vle? Fè youn ap touye lòt konsa pa pile pa makòn, voye zam san kontwòl, pa janm fè arestasyon, enben sa yo bezwen pran ya pran l, enben fè bay posibilite pou nou tout chèche yon kote pou nou ale, pou nou ba yo l, pou nou ba yo l definitivman. Wi, se sa m konprann. E pandan Ayisyen ap kouri kite peyi a, gen anpil etranje ki ap achte tè ann Ayiti. Donk sa tou se yon dispozisyon ki parèt sispèk. Guerrier Bob-C, nou a egzakteman yon mwa dat gouvènman prevwa pou òganize referandòm pou chanje konstitisyon e grand kesyon an maten an, èske referandòm sa ap rive reyalize dabò pa rapò a mobilizasyon k ap fèt nan nivo opozisyon e plizyè sektè nan lavi nasyonal la pou mande pouvwa a kanpe sou pwojè sa, men tou retou an fòs kowonaviris la kote nan milye konsène yo kesyon sa yo evoke l Guerrier. E w ap pale de. Wi, kesyon, èske pa rapò a. A referandòm nan? Wi, pa rapò a kowonaviris la. E, bon, kowonaviris la sitou, donk, depandaman de evolisyon, m sonje nou poze. Èske sa ka gen enpak sou. Wi, nou poze dore kesyon sa yè, men nan milye konsène yo, kesyon sa a, yo evoke l e yo anvizaje l, jisteman. E wi, se sa jiskaprezan ki anvizaje, men poko gen, jan n di l lan, okenn desizyon ki pran pou konnen èske y ap repòte pou yon lòt fwa ankò dat ki prevwa pou dewoulman referandòm nan. N ap raple ki kontrè ak atik 284 tirè 3 konstitisyon 87 amande an. E antouka, sèlman 4 semèn anvan dat 27 jen an ki anonse an, poko gen anyen ki arete, daprè Guichard Doré, youn nan konseye politik Jovenel Moïse yo. Kovid 19 lan se grenn pretèks otorite konsène yo kapab itilize pou kanpe pwosesis lan. Pati politik An Fòs pou Ayiti ak Alyans Pèp swete ekip ki sou pouvwa a fè yon kanpe sou dezòd enkonstitisyonèl sa a ki riske baskile Ayiti nan yon kriz politik pi grav. Se tankou Ayiti sèl pwoblèm li genyen se konstitisyon, se tankou pi gwo pwoblèm peyi a se konstitisyon, pandan nou pa janm vle aplike l. Ann swiv yon kontrandi avèk Jean Paul Lundy. Guichard, tout bagay kòrèk? Tout bagay kòrèk, trè byen. Referandòm nan 27 jen, wè pa wè? Bon, ekoute, se pa mwen ki òganize l. Wi, m mande, dat la toujou kenbe? Prezantatè jounal la poze kesyon an tankou se yon blag l ap bay. Men kesyon sa sanble deranje. Referandòm Jovenel Moïse la, èske l toujou ap fèt 27 jen k ap vini la? Konseye prezidan defakto a, Guichard Doré, bay yon repons ki pa klè ditou. Palè Nasyonal anvizaje repòte dat la. Kowonaviris sanble pa nan jwèt. Jiska prèv di kontrè wi, men on regarde, peut-être que s'il y a une progression de la maladie probablement, comme il a été dit hier, peut-être que l ka repòte dat la, men voilà. Prezantatè vedèt jounal la Robert Céliné rale yon lòt kesyon. La ankò Guichard Doré anvi koule men l pa kapab. Li prefere voye balon an nan pye Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Tout biwo yo, tout bagay, konsètasyon fèt, negosyasyon, tout biwo kòrèk, materyèl yo rive, 27 jwen, depi pa gen kontraryete, antèman pou katrè. Bon, m p ap di sa. Ann tann pou nou wè, paske il y a le CEP qui organise, donk se pa mwen ki òganize. Ok? CEP a k ap gade, k ap jije dat la pou wè èske li konvni. Pa gen okenn asirans nan pawòl li. Se tankou Palè Nasyonal ap aji ak pridans. Poutan, pwosesis la deja lanse. Tout kawòt prèske kuit. Men ta sanble lide pou fè bak la ap miyonnen nan lespri moun ki sou pouvwa a. Men, ki sa k ret ankò pou fèt? Poko gen yon arete ki fikse dat la. Pa bliye ke pou sa fèt, faudrait-il que, 1, le texte constitutionnel li pibliye au Moniteur, a di de fason non modifiable, non falsifiable, donk Moniteur te fè fwa. E dezyèmman, le président de la République, avèk CEP la ka mande li pou l fikse sa ofisyèlman, pou l konvoke ansyen komisè. Pou le prezan moman, m kwè se pwosedi sa yo ki toujou fèt, m pa kwè poukisa l ta chanje. Pòtpawòl Alyans Pèp la pa bay deklarasyon Guichard Doré yo okenn enpòtans. Didier Benel konsidere agiman konseye Jovenel Moïse la avanse tankou estrateji pou fè ti bebe dòmi, pou twouble lòlòj pèp la, pou detounen atansyon l sou plan makawon rejim ki sou pouvwa a deja ap egzekite pou enpoze yon referandòm malatchong. Pou nou o nivo Alyans Pèp, deklarasyon Guichard Doré yo, se du vent et du pain mouillé. Jan nou di l, nèg yo pa gen ni tit, ni kalite pou yo ta pale popilasyon an de kesyon referandòm. Nèg yo gen tan ap negosye kòman swa pou moun ta vote pa telefòn oubyen avèk kat vaksen, kat de debi, kèlkenswa kat ke w gen nan men w lan, fich reto, fich filo, fich nevyèm e menm kat ke moun jwe aza. E lè w pran paspò oubyen pèmi de kondwi, nèg yo di w ka vote a tout sa yo. Lòt reyaksyon, se bò kote dirijan yon pati politik. Pafwa, gen kèk malè ki rive, li konn bon. Se sa Walson Sanon soulinye. Kovid 19 kontinye ap tchwe moun nan peyi Dayiti, si n kwè ministè sante piblik. Dirijan Fòs pou Ayiti a swete egzekitif la sezi opòtinite sa pou l repòte dat referandòm lan. Gon prensip ki di, m kwè se John Littleton ki di sa, Dieu écrit droit avec des lignes courbes. Dèfwa, konn de movèz sitiyasyon ki prezante, men finalite an, li gen dwa pou yn bòn koz. Mentnan, si evenman yo, sitiyasyon yo ka pouse prezidan an kapab fè yon lòt evalyasyon sou kesyon la, serait une bonne chose si sa ta rive fèt. Menm lè l pa fin di sa klè, Walson Sanon, konseye Jovenel Moïse, evite pou l pa pèdi ni sak ni krab. Echèk referandòm lan, li p ap ka repare l, se avètisman sa a dirijan politik la bay. Pa kestyone rezon pou lakèl ke prezidan an pa konvoke pèp lan an sèkomis. Se ke mwen menm, nan analiz pa m, nan konpreyansyon pa m, mwen kwè ke si prezidan an rate referandòm nan, li p ap kapab menm anklannche pwosesis elektoral la. E pa entèlijans, etan done ke anklannche pwosesis elektoral la, se li ki pi enpòtan pou peyi an e pou sove demokrasi, mwen menm mwen kwè ke a sa plas, mwen ta priyorize pwosesis elektoral la olye ke mwen rantre nan yon pwosesis de referandòm e ki deja konteste tant o nivo nasyonal e entènasyonal. Konsèy, egzòtasyon, men Jovenel Moïse di tèt dwat pou 27 jen. Se tankou s on defi l vle leve. Poutan, gen panik nan kan grèk yo. Tèt li di, tankou timoun ki gen difikilte pou resite silabè. Jovenel Moïse vle gonfle ponyèt li. Palman ewopeyen an denonse zafè referandòm sa a e l pran distans li. Men nan lespri Jovenel Moïse, si l pa òganize referandòm pou chanje konstitisyon an, se tankou l pa pral nan syèl. Men li bliye, mennen koulèv la lekòl se youn, fè l chita se yon lòt. Opozisyon an ak tout popilasyon an di ap ret tann. Divès sektè deja leve vwa yo pou mande bare anwo, bare anba pou zafè referandòm lan pa pase. Eric Jean Baptiste, Jean Charles Moïse, Joseph Lambert, yo tout di menm pawòl, aba referandòm. Chat konnen, rat konnen, barik mayi a sanble ap rete la san manyen. Jean Paul Lundi, Caraïbes FM. Ni premye ni dezyèm vèsyon avan pwojè konstitisyon an se yon pwojè ki pa demokratik, daprè ansyen depite Jerry Tardieu. Pou ansyen depite Petyonvil la, tou de dokiman yo genyen yon ansanm pwopozisyon, padon, dispozisyon ki reprezante yon danje pou demokrasi a, alòske daprè ansyen palmantè a, Komite konsiltatif la te pretann li pote modifikasyon nan nouvo vèsyon an aprè ansanm konsiltasyon yo. Ansyen prezidan komisyon espesyal sou amandman konstitisyon nan chanm depite a fè konnen pwopozisyon nouvo konstitisyon pa gen anyen pou wè ak enterè popilasyon ayisyèn nan. Ann swiv yon kontrandi ak Johnny Ferdinand. Nan kòmansman mwa fevriye a, Komite Konsiltatif Endepandan ansyen prezidan pou yon ti bout tan Boniface Alexandre ap dirije a rann piblik yon premye vèsyon anvan pwojè konstitisyon tou nèf Jovenel Moïse ak ekip li a vle lage nan kòtòf lestomak pèp ayisyen an. Se pa de ni twa atik nan dokiman sa a ki leve plim sou do anpil sektè nan peyi a. Yonn ladan yo, se sa ki fè kwè okenn prezidan, minis, sekretè deta pa gen kont pou rann pèsonn aprè yo fin pase nan Leta, menm si yo ta fè tout kalte zak. Konsa, Komite Konsiltatif Endepandan pibliye yon lòt vèsyon anvan pwojè konstitisyon sa a 19 me pase a, nan lide, selon yonn nan manm komite yo, pou satisfè kòmantè, sijesyon, kritik ak rekòmandasyon piblik la nan kad konsiltasyon CCI yo. Jerry Tardieu, ki founi je gade 2 dokiman yo, pa pase nan 4 chimen pou soulinye ni premye, ni dezyèm vèsyon anvan pwojè konstitisyon ti mesye tèt 100 cheve yo, se 50 kòb ak degouden, se 6 ak demi douzèn. Si n dwe kwè ansyen depite Petyonvil la, se pa ti koze mesye yo ekri nan bagay sa a, yon seri dispozisyon ki reprezante gwo malè pandje sou tèt peyi a. Mizanplas yon nouvo sistèm ki pral mete tout pouvwa nan men yon prezidan tou pwisan, pandan ke lejislatif avèk jidisyè pral restavèk. Pou lejislatif la, tèt chaje, yon palman monokameral, yon asanble nasyonal inik ki pa gen anpil chan konpetans, sa vle di ki pa menm kapab lejifere sou tout tèm denterè piblik, menm jan n te konn fè l avan. Yo pral fè yon dekoupaj elektoral, sa vle di ke ap gen pifò depite yo k ap soti nan zòn Pòtoprens e sè zanviwon, paske y ap mete plis depite kote k gen plis moun. Anpil nan komin andeyò yo, y ap mete yo deyò. Lè n ap tande ansyen palmantè a, nou kapab konprann rapid vit konstitisyon phtk ak alye l yo vle fè prezidan tounen wa, mèt ak senyè, sèl kòk chante sou ti bout tè papa Desalin lan. Zafè twa pouvwa a oubyen separasyon pouvwa a, si n vle, pa nan ajannda ti mesye tèt 100 cheve yo. Pouvwa lejislatif mesye yo p ap. ap gen dwa pou entèpele ni sanksyone okenn gouvènman. Dayè, daprè Jerry Tardieu, yo antann kreye kondisyon pou fè gagòt yo vle, jan yo vle, lè yo vle, anba je lajistis yo konte bay peyi a. Se kounya bandi, vòlò, chat mawon, mimi myaw pral vin legal. Si nou ta pran sèlman Kou Siperyè dè Kont e di Kontansye Administratif, yo prevwa ke l gen 10 manm ladan l, epi nan 10 manm sa a, se 5 ke prezidan an nonmen. 5 lòt nonmen pa prezidan Asanble Nasyonal la, e n ap deja konprann ke prezidan Asanble Nasyonal la ap soti nan yon majorite ki prèske sètènman pral majorite ki te mennen prezidan o pouvwa. Sa vle di pa gen redisyon kont ankò. Ou pa ka fè prezidan nonmen 5 moun nan Kou Siperyè dè Kont konsa. Sa vle di chat pa ka veye mantèg. Enfòmasyon yo fè kwè pandan plizyè fwa, anpil ansyen gwo diyitè PHTK pa janm rate okazyon pou bat lestomak yo, di yo pran pouvwa sa a pou plis pase 25 lane. Dokiman sa a sanble konfime aklè volonte sa a. Jerry Tardieu eksplike nan konstitisyon mesyedam yo, yo prevwa yon prezidan ka fè 2 manda youn dèyè lòt san pwoblèm. Nimewo 1 mouvman politik Ayiti an Avan ale pi lwen pou di tou nan premye vèsyon anvan pwojè konstitisyon sa a, yo te klèman di manda Jovenel Moïse ap bout 7 fevriye 2022. Poutan, nan dezyèm vèsyon an, pa gen bagay konsa ditou ki ekri. Desizyon sa non sèlman parèt sispèk sispèk, men tou bay gwo kè sote, selon Jerry Tardieu. Imajine w ann Ayiti, jan nou genyen prezidan mètdam ki bezwen rete o pouvwa, pou nou ta ba yo posibilite pou yo genyen tout aparèy leta nan men yo, epi ke se yo menm ki nan tèt peyi a pandan y ap fè eleksyon pou renouvle pèsonèl politik la. Yo gen lapolis, yo gen leta, yo gen ladministrasyon piblik, yo genyen majistra, souvan se de majistra enterimè. Sa vle di se des agents intérimaires. Donk sa vle di ke demokrasi a la li vin pran gwo kou paske nou deja konnen ke tout moun pa t ap gen menm fòs sou echikiye elektoral la. Daprè mesyedam pouvwa yo, konstitisyon yo a se delivrans pèp ayisyen an. Yo fè konnen dokiman sa bay dyaspora yo dezòmè yon ansanm dwa k ap pèmèt yo patisipe san okenn baryè nan lavi politik peyi a. Jerry Tardieu di konpatriyòt dyaspora yo atansyon, si n ap dòmi, reveye n. Dyaspora a toujou pa gen dwa vote. E pa gen okenn kote nan nouvo vèsyon an kote yo gen pwovizyon pou ke Ayisyen k ap viv deyò kapab vote. Yo tou senpleman, lè yo mande otorite yo kesyon sou dosye sa a, yo di non, se nan lwa elektoral yo pral mete l. E se yon gwo blag, paske nou tout konnen lwa elektoral se bagay ke yon moun chanje lè l vle. Ni Jovenel Moïse, ni Mèt Boniface Alexandre, san konte plizyè lòt pwòch pouvwa a, yo tout fè konnen konstitisyon 1987 la se prensipal sous enstabilite politik nan peyi a. Jerry Tardieu pa demanti yo. Ansyen depite a rekonèt efektivman gen atik nan konstitisyon sa a ki poze gwo pwoblèm. Yonn ladan yo se ka kote palmantè ap fè dilatwa, fè move lajan, fè chantaj nan ratifikasyon osinon entèpelasyon yon premye minis. Otè liv Dans l'affaire du Parlement an plede li menm tou an favè yon refòm nan manman lwa peyi a. Men, se pa jan phtk ak alye l yo vle fè sa a, bouyi vide, jwèt mètdam. Se pou sa ke nou menm nou di, wi, revizyon, refòm, chanjman, men se 3 jan l kapab fèt. Dabò, oubyen nou swiv sa konstitisyon an prevwa, oubyen se yon akò politik lajman laj ki gen sosyete sivil avèk pati politik yo ladan l, sa ekstrèmman enpòtan, oubyen tou se yon sikonstans ki kapab fè ke sosyete a deside adopte yon nouvo konstitisyon, sa vle di lè yon peyi soti nan yon diktati, oubyen te gen gè sivil, te gen geriya, epi ansanm sosyete a kanpe kòm un seul homme ou une seule femme. Epi l di nou pral chanje manman lwa peyi a. N ap sonje, Jerry Tardieu, nan lejislati k sot pase la a, te dirije yon komisyon espesyal sou amandman konstitisyon an nan chanm ki pi ba a. Ansyen palmantè a fè konnen sa l wè ti mesye tèt san cheve yo vle fè pèp la bwè la a, se pa sa popilasyon an te eksprime nan virewon komisyon l yo. Jerry Tardieu, ki kritike modèl konsiltasyon komisyon konsiltatif endepandan yo, pèsiste kwè pèp ayisyen an pa janm pèdi batay. Nou mèt tann 27 jen an, y ap remèt Jovenel Moïse ak akolit li yo monnen pyès yo. Johnny Ferdinand, Caraïbes FM. Mèsi anpil Johnny Ferdinand. Donk oditwa nou yo e moun yo sou YouTube lan e fè pwopozisyon an. Guerrier ou pral wè kòman w ap jere pwopozisyon an piske yo di si nou bay vizaj korespondan yo, moun deyò yo tou ta renmen fè konesans avèk repòtè nou yo e k ap pwodui de repòtaj estrawòdinè. Donk nou sot premye repòtaj sou entèvyou avèk Doré a se kiyès? Jean Paul Lundi. Felisitasyon Jean Paul. E Jean Paul la kale di. Donk yo mande ke si nou gen platfòm nan, e fòk platfòm nan jwe an favè tout moun yo san distenksyon, e ou menm jwenn avèk gran chèf la, e pandan jounen an pou nou wè kòman n ap fè sa, e pou nou kapab gen foto mesye yo, chak fwa repòtaj li ap woule, epi esteryè lan, oditwa lan, ap, non sèlman l ap apresye travay moun nan, epi l ap wè li tou, egalman. Se byen sa. Mèsi anpil, Pastè Dalexis Félix depi nan Monreyal. E m salye tout moun nan Monreyal ki di nou pou nou kominike pasaj biblik lan. E se yon pasaj biblik ki vo plis kon tas te pou moun k ap fè prevansyon yo kont kowona yo. Donk, yon vèsè konsa, li pi enpòtan kon tas te. Enben, pastè Dalexis Félix, se nan Jan chapitre 14, non, non, se nan Jan 15, wi, Jan 15, nan vèsè 27 la. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Parole de Jésus-Christ. Mèsi anpil, Pastè Dalexis. Donk, moun yo, n a jete yon ti koudèy nan Jan chapitre 15, Jan 14, vèsè 27, pou n pase jounen an. Jan chapitre 14, vèsè 27. Mèsi, Pastè Dalexis, ki gentan voye l ban nou, paske nou gen lè, e se 15 lan, nou te tonbe nan 15 lan, men se Jan 14, vèsè 27. Depatman Sidès pare pou fè echèk ak tout tantativ referandòm enkonstitisyonèl Jovenel Moïse konte egzekite pou favorize kominote entènasyonal lan, se pozisyon ansyen depite Marigo a. Sanble Jakmèl anonè, paske premye lòt, te gon lòt boulèt ki te gentan voye, se prezidan Sena a, Joseph Lambert, li di, on mouch make referandòm, y ap kraze l. On mouch pase Jakmèl, yo sèlman wè devan fontenn li, li make referandòm. Ke se wi, ke se non, y ap kraze l. E gen lòt moun ki di, men senatè w ta yon ti jan pi toleran, paske se yon vòt ki pral fèt. Se swa w di wi ou di non. Senatè a di l pa nan fè vòt ak moun isit menm, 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 menm. Se pa kite l rive. Pa kite l rive. Talè w wè vòt lan, epi yo kanalize l. Ou konprann? Li di, se pa kite l pase. Li menm nan Sidès la. E bon, li antre nan kraze brize. Li antre nan, kan e bay bòt, senatè Lambert ap regle, bòt li voye achte. Se nan kraze l kanpe. Li nenpòt bagay li wè nan Sidès la. Ki ta sèlman manke referan. Ou konprann? L ap depatcha sa. L ap depatcha sa paske li pa t an gè. Epi men lòt lan li menm menm, leve boukliye, Déus Deronè, depite Jakmèl, Franck Lauture ki di yo pare pou poze tout aksyon kont pwojè sa a nan depatman an. Se nan sans sa yo lanse yon penga bay tout moun nan depatman Sidès ki ta deside lwe pouvwa sa a kay, enstitisyon yo oubyen biznis yo pou ta mete biwo referandòm nan depatman an. Lagè avèti pa tiye kokobe men fòk kokobe a pa rebèl. Wenchel Adrien. Si Jovenel rive, li fè referandòm nan 27 jen, jan l di referandòm tèt dwat la, nou zòt nan Sidès se kraze referandòm tèt dwat. Nan depatman Sidès, anpil nan ansyen eli yo sanble antann yo pou fè echèk ak pwojè referandòm enkonstitisyonèl la. Antouka se sa Déus Deroneth, ansyen depite sikonskripsyon Marigo a, sot eksprime la. E li pa sèl nan vwa sa a, ansyen depite sikonskripsyon Vale Jakmèl la, Franck Cloture, sanble aliye l nan lojik sa a. Nou menm antanke lidè, n ap milite pou fè echèk a gabji, a demagoji sila a ki kapab mennen peyi a nan yon vrè kawo. E Lavale, tout comme les autres communes du département du Sud-Est, se yon sèl modòd, kanpe anfas referandòm chanpwèl Jovenel Moïse vle reyalize pou s'assurer de rester au pouvoir pendant 50 années, tankou yo a renmen di sa. Deja ansyen depite Marigo a raple l ap poze aksyon sa yo si yo ta vin oze mete biwo referandòm nan komin Marigo. Nou pran dispozisyon, li ap fè l Marigo, n ap kraze l. Li ap fè l nan Sidès, n ap kontribye pou kraze l, paske Sidès peyi a p ap nan referandòm, paske referandòm lan li manifèsteman ilegal. Ansyen depite Franck Cloture mete l sou menm pa ak ansyen kòlèg li nan senkantyèm lejislati a. Se sou goumen nou ye e n ap goumen, nou antann pote batay la sou tout fwon, nou antann itilize tout zam, tout zouti, pourvu ke se pa kontrè avèk lalwa. Jodi a nou nan yon kontèks de dézobeyisans sivil. Nou pa konnen okenn otorite etabli konpetant pou fè referandòm. Pou sitwayen ki ta gen lide bay kay yo nan Sidès pou koze referandòm lan, Franck Cloture adrese mesaj sa a. Malè a yon moun prete ministè li, ki prete ofis li, ki prete biwo li, ki prete kay li a yon demagoji konsa, se li menm k ap pral peye frè a. Donk nou klè sou sa e nou lanse mesaj la à qui veut l'entendre. Se menm son klòch la pou dirijan Elan Demokratik pou majorite a. Nou di klèman a popilasyon Sidès lan, piga pèsonn moun bay kay yo pou kesyon referandòm. Se nenpòt moun ki bay kay li pou kesyon referandòm, se li k ap regrèt li. E pou sila yo nan Konsèy Elektoral Prezidansyèl la ki ta swete vin fè pwomosyon pwojè nouvèl konstitisyon an nan komin Marigo, sanble gen ti sipriz k ap tann yo, selon Déus Deronette. N ap tann yo pwograme chita pale a, nou pral nan chita pale a, men fòk nou ajoute yon ti bagay plis, si lòt moun yo sèlman fè chalbare dèyè yo fè yo ale, fòk gon kote k kòmanse sezi machin yo, fè yo tounen apye. N ap sezi machin yo nan Sidès epi nou ba yo kòb machin pou yo peye yon ti bis retounen lakay yo, piske nou p ap fè atanta sou lavi moun yo. Antouka, prezidan ti rès Sena a deja bay pouvwa defi pou ta vin mete yon biwo referandòm nan depatman Sidès la. Yon deklarasyon anplis ki sanble ranfòse pozisyon sèten ansyen eli nan depatman an ki pare pou poze tout aksyon posib pou fè echèk ak pwojè referandòm lan. Winchel Adrien, Caraïbes FM. Mèsi anpil Winchel Adrien. Ann pran Lydie aprè sa na. Wi, divòs ant sektè demokratik ak popilè ak estrikti ki batize direksyon politik opozisyon an, yonn nan manm DIRPOD yo pa an mezi pou bay detay sou kisa ki te alabaz retrè sektè demokratik la. Darnio Cyriaque fè konnen sektè a soulinye mank kolaborasyon ant 2 estrikti yo depi nan kòmansman jiska lafen. Daprè kèk enfòmasyon ki disponib, sektè demokratik lan ta kite DIRPOD paske pa genyen yo pa genyen menm lekti sou kriz politik aktyèl la. Ann swiv yon kontrandi ak Lydie Alexandre. Se te jedi 15 oktòb 2020 an, opozisyon an te reyini nan otèl Le Plaza pou prezante direksyon politik opozisyon demokratik la ki gen pou sig DIRPOD, toujou kòm pòtpawòl Mèt André Michel, menm jan ak sektè demokratik la. Estrikti sa te gen ladan l Pati Fizyon Sosyal Demokrat, Mouvman Kretyen pou yon Lòt Ayiti, Òganizasyon Pèp k ap Lite, Inite, Verite, Ayiti an Aksyon, Veye Yo ak Sektè Demokratik ak Popilè. Alyans sa rive fèt nan lide pou òganize yon batay politik nan peyi a pou ranfòse mobilizasyon nan tout peyi a pou chavire Jovenel Moïse sou pouvwa 7 fevriye 2021, daprè pòtpawòl DIRPOD nan epòk la, Mèt André Michel. Men domaj, rache manyòk Jovenel Moïse sou pouvwa reprezante premye echèk nan misyon DIRPOD la. Youn nan manm DIRPOD yo ki pa t an mezi pou bay repons ak retrè sektè a, fè konnen se sèl sektè demokratik ak popilè ki an mezi pou bay vrè kòz separasyon estrikti sa a. Men malerezman, pa t gen yon manm nan sektè demokratik la ki te disponib pou te ban nou repons ak desizyon sa a. Danio Cyriaque panse retrè sektè demokratik la p ap andikape estrikti sa a, donk sa vle di si yon sòlda tonbe, lame a p ap ka kraze pou sa. Mwen pa pral di w kisa ki alabaz divòs la, divòs il y en a, e m panse ke le terme est trop fort, il ne s'agit pas d'un divorce, se sektè demokratik e popilè ki yo menm kapab eksplike poukisa yo fè retrè de DIRPOD. C'est le vrai terme. Yo ekri yon lèt ki tradui yon grann sivilite politik e yo pa repwoche DIRPOD de anyen e nou pa kwè tou yo t ap jwenn anyen pou yo ta repwoche DIRPOD. Yo poze yon pwoblèm de kolaborasyon nan lèt la. Sa pa pral andikape la marche de la DIRPOD ki dayè fòmasyon DIRPOD se aboutisman yon etap nan yon demach de modènizasyon de la vie politique en Haïti e nou kwè ki ape kontinye. Nan yon nòt sektè demokratik ak popilè mete deyò, li esplike se yon pwoblèm kolaborasyon ki egziste ant 2 estrikti sa yo ki ta lakòz sektè demokratik la deside mete yon bout nan alyans sa a. Men, èske sektè a pa t prevwa pwoblèm kolaborasyon sa a depi lè l t ap kreye estrikti sa a? Èske se sa ki lakòz tou DIRPOD, malgre yo di yo se opozisyon, pa t janm konstitiye yon gwo fòs politik kont pouvwa an plas la? Pou prèv, depi kèk tan, estrikti sa a pa t gen kapasite pou reyini menm 100 moun nan yon manifestasyon. Sa ki lakòz sektè demokratik la pa t ka rive kolabore avèk DIRPOD? E trè sètènman, yo gen konsyans ke yo pa t rive kolabore ase avèk. DIRPOD, pou nou te kapab fè batay pou libere peyi a de rejim kriminèl la, donk vanse twò byen. Yo petèt gen konsyans osi ke mòd operatwa yo fè ke kèlkefwa yo peche vizavi de liy de DIRPOD e ke nou rive nan yon degre ke yo pa ka kontinye ankò ape peche kont liy nan, yo pa vle tou ke mentnan aske genyen yon kriz ki eklate antre nou, epi yo fè le geste du retrait, nou panse ke ki louwab. Se pa premye fwa sektè demokratik ak popilè ap divize ak yon estrikti oubyen yon pèsonalite li fè alyans ak li. N ap sonje akò ki te jwenn ant plizyè pati politik yo ki gen ladan l Pitit Desalin, OPL, Fusion ak sektè sa ki rele tèt li Demokratik ak Popilè. Yon alyans dife pay mayi ki pa t pran tan pou te brize. San bliye eskandal estrikti sa ak Kelly Bastien li menm ki te demisyone nan sektè a, sa ki ta pral debouche sou kreyasyon DIRPOD, li menm tou ki kraze nan wout. Pandan yo di y ap defann menm kòz ki se voye Jovenel Moïse ale. Èske desizyon sa p ap febli pi plis toujou opozisyon sa ki gen prèske 5 lane ap batay pou voye Jovenel ale? Peyi lòk, manifestasyon, sa pa janm abouti ak anyen. Pandan y ap divize, pouvwa an plas la li menm ap mete mi nan domino a pou fè popilasyon an bwè yon nouvo referandòm dèyè do lalwa. Lydie Alexandre, Caraïbes FM. Mèsi anpil Lydie Alexandre wi e Bob ou tap mande pou Oh wi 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 papa tounen frape pye fò sa sa se kout tonè sa. Pa la tounen move. Ah ah non monchè Il y a la déclaration, il y a le ton, il y a la chanson. Ah non, papa tounen, non, papa tounen frape pye l. Se yon bagay ekstraòdinè. E ann pataje yon ti papa tounen avèk pèp la. Wi, papa tounen ki te. Jodi a panse ke m gen grenn, se pou m montre ke m gen grenn tou. Mwen, m ap montre ke m gen grenn mwen menm. Nan sa m kontwole, nan ti rejyon ke m kontwole, m ap montre ke m gen grenn nan dèyè m. Pap gen referandòm Jakmèl? Pap gen biwo referandòm Jakmèl? Nou pa gen, pa gen bagay konsa. Kilè pou gen referandòm nan Sidès la? Ah bon? E nèg la sèlman ki pou aksepte referandòm fèt nan Sidès la. M pou m vle wè pou biwo referandòm nan Sidès mwen menm. E si yo mete l senatè sa w ap fè? M ap kraze l. Paske lè w gen yon gouvènman ki ilegal, li poze yon zak, li poze yon zak fondamantalman ilegal, ebyen fòk ou antre an rebelyon kont li e goumen kont li. Sa vle di sa kounye a la e pou Jovenel fè arete senatè a. Ou rele pèp la pou rebele kont sa. Mwen di pèp la pou m mande l a la revòlt e a la rebelyon, revolt jeneral anndan peyi a. Mèsi senatè Lambert, se t on plezi. Lagè kòm a lagè. Minis Gonzague di l ap mare tankou krab. Minis Gonzague di l ap tèlman mare nèg sa yo, nèg la ap sezi jan l ap mare yo. Kiyès l ap mare a? L ap mare senatè Lambert e l ap mare André Michel. An di Lambert tou, se Lambert. Gonzague, Gonzague, Gonzague pa vin, Gonzague pa vin pou lapè non. Sa l fè deja, sa l fè deja menm. Men pa vin pou lapè, sa l fè deja. Zanmi, tèl pè, tèl fis. E pitit papa l. Poko wè sa l fè. Gonzague di, Gonzague di l ap tèlman mare nèg sa yo, nèg sa, nèg sa, menm non manman yo y ap bliye. Ou pa gon ti Gonzague, nou ta bay pèp la. N ap chèche l. N ap raple senatè Lambert te nan mikwo. Pou balans la pa panche yon bò. Ann lage yon ti kout Gonzague di. N ap chèche l. N ap raple senatè Lambert te nan mikwo Theriel Thelus nan emisyon Ti Koze ak TTT. Konpè TT? Wi. Se sa pou nou. Pou n pa lage l konsa, ou va di nou e vòlè nou ye. Nou pa jwenn Gonzague la. Mèsi anpil Theriel. Wi. Ah Bernel gen la ap jwenn Gonzague an dirèk. N ap pran l dirèk? Wi, m konnen. Se byen. Gonzague Day. Wi, wi. Minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal yo avèk nou, Mesye le Ministre, bonjou. Bonjou Pierre Renel, bonjou Bob, bonjou Guerrier. E m konnen Fat la la tou, epi m ap di tout peyi a bonjou, tout dyaspora bonjou. Wi, an palan de dyaspora, ou te nan dyaspora e wikenn nan, nan kad de sansibilizasyon k ap fèt pou referandòm nan, nou wè imaj ki montre ke sa pa t byen pase. Negatif. E ban m di w yon bagay. Gon yon laboratwa deyò a la ki ap fè yon seri de bagay pou montre moun ke tout kote moun rive, gen lòbèy, gen moun kouri dèyè moun. Se pa ditou sa. Tande byen, ti bout yo pran, yo mete Dayè, anvan ke m presize sa k pase a, m pa ta renmen ke moun konprann ke se mwen k rele radyo a k mande radyo a. Non, se nou k rele. Non, non, se nou, se nou ki eksplike. Ou konprann? Alò, m ap eksplike nou egzakteman sa k pase a. E, bon, se te yon aktivite ki te kòmanse depi 9 è di. Minis? Nou pa ta renmen pèdi minis la nan okazyon sa menm, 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 menm la. Ann seke. Ann fè kontak. Ann eseye ankò. An atandan nou aprann genyen wout Delije Monwi a ki bloke depi maten. Se swit ak konfli ki genyen nan zòn sa pou zafè tè. Gen yon gwoup nèg ak zam ki ap teworize popilasyon an e sitwayen yo ki maten an yo menm mande entèvansyon Leta. Wè, nou rejwenn minis lan. Oui, oui, ça va mieux maintenant? Oui. Allô? Oui. Oui, ça va. Oui, oui. E ban m fè yon ti deplase pou m kapab petèt pase mieux paske m te anndan kay la, ban m sot deyò. Oui, oui. Alors, est-ce que ça va mieux maintenant? Oui, ça va. Oui. Ok, ok. Oui, alò, m t ap di nou ke se te yon aktivite ki te kòmanse a 9 è di maten pou te fini a 5 è. E malerezman, e te vin gon kontraryete. Alò, lè m di malerezman, sa vle di m pa t ka fin swiv tout aktivite a paske te vin gen yon konsèy dè minis a lekstraòdinè ke prezidan an te mande konvoke sou sitiyasyon kowona a. Men, konsèy dè minis la yo te konvoke l samdi aprèmidi a 5 è de laprèmidi. Alò, nòmalman, bagay la t ap fini a 5 è. Lè nou te rive a 4 è, te gen yon espas kote ke yo te mande ke moun ki te anndan yo poze dè kesyon. Epi yo te kòmanse poze kesyon. Epi, nan kesyon yo, te gen yon kesyon yo te poze mwen. E, alò, nan youn nan moun ki te la yo, te gen yon tab, presizeman, ki te gen de kesyon, se yo ki te kòmanse poze, men kesyon yo, se te de kesyon ki te gen de karaktè ki vrèman e montre ke se de moun ki pa avèk pouvwa la oubyen avèk sa k ap fèt la. Men sa pa t deranje, paske depi nan lajounen an, e te gen yon kenzèn de moun ki te kanpe devan otèl la kote bagay la t ap òganize ak t ap fè manifestasyon. Men lè m di yon kenzèn de moun nan, ki 15 moun? Sa vle di 15 ti granmoun, paske de fenèt chanm mwen etan m ap gade yo, e te 15 ti granmoun ki fè 10 minit kanpe ap rele aba, dayè yo tou vin a chèz yo. Apre yo vin fè 10 minit ap rele aba, yo fè dezèdtan chita, paske yo fè yon bouke yo poze, paske tout, ou wè, depi w nan vit la, ou wè yo kwochi, ou wè se moun matis ap vann, bagay sa yo. Sa vle di m ta di w, se te yon dezòd. Mesye minis. E mwen te menm mande pou ke, poukisa moun sa yo pa t antre anndan sal la pito, tan yo te kanpe deyò ap fè rara, paske, koute byen, si n ap pale de referandòm. Men, te gen moun ki antre nan sal la, kanmenm. Gen videyo a. Men, se mwen k ap esplike w, ou pa t la. Wi, men nou wè videyo yo kanmenm. E poukisa nou eseye minimize sa, pandan ke nou di gen yon laboratwa k ap travay? Mesye minis, non, non, m ka poze yon kesyon tou. Pandan ke nou di gen yon laboratwa k ap travay, donk sa k pase a se pa vre, poukisa lè sa rive nou menm nou pa mete tout live, tout rankont ki fèt la pou moun ka wè l tou? Sa vle di nou pa ka kite se laboratwa pa yo a k ap travay sèlman. Tande byen, ou rele m w ap poze m yon kesyon. Pandan w ap poze m kesyon an, videyo a disponib sou entènèt la pandan tout aktivite a, yo montre tout sa k fèt anndan yo. Mwen ap eksplike w ke se nan fen an, lè ke m kanpe, mwen di mwen prale, mesye a di m konsa, dayè mesye a te poze yon kesyon, e se fache yo te fache, paske m te gen yon egzanp ke m t ap bay, paske nan sa yo te envite m nan, m te gen 2 chapo, non sèlman m te minis dè Ayisyen vivan aletranje, gen yon dezyèm panèl ki te genyen minis enteryè a ke yo te envite, se nan afè minis enteryè a vin gen de kesyon ki vin dirije sou mwen, sou afè de sekirite e ensekirite. E nan kesyon ensekirite e sekirite a, m te genyen yon apwòch ke m t ap fè, kote m te site non de moun, epi genyen youn nan mesye yo k kanpe, li mande m poukisa m pa site non Babekyou. Èske se paske Babekyou se kòmandan a li ye G9 e paske l pre gouvènman? M di misye monchè ban m di w yon bagay, m pa t ap site, m pa t ap fè yon lis egzostif dè bandi. E sa k fè m pa site non Babekyou epi dayè Babekyou pa non manman m. Sa vle di m pa gen okenn rezon pou m pa ta ka site non Minis, minis 2, minis 2. Gwo koze konsa. Minis 2. Tande non, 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 non. Ann ale nan respè youn pou lòt. M panse ke nan entèvansyon w lan, gen yon kote diskriminatwa. Lè w di ke se 10 oubyen yon douzèn de ti granmoun. Sa vle di kwa? O, o, a, bon, mwen menm, lè se ti granmoun ki pa gen anyen pou yo jwi ankò kòm avantaj e ki vle lanse yon mesaj, yon siyal pou demen peyi yo, pou pitit yo, pou pitit pitit yo, M panse revandikasyon sa a ta dwe yon revandikasyon pou nou pran a kè e l ta dwe yon revandikasyon de premyè men. E poukisa w di on pil ti granmoun? Èske lè on moun ti granmoun, li pa gen plas li ankò nan sosyete an? Èske lè on moun ti granmoun, li pa genyen pou l wè avèk bòn mach peyi an? Èske lè on moun ti granmoun li pral mouri, li pa ta renmen wè pitit li e pitit pitit li ap viv nan on peyi san lapèrèz, san tèt chaje? Ebyen, oke, m pral esplike w wi poukisa m di ti granmoun. Mwen di ti granmoun jisteman paske se te granmoun yo ye, m pa t antre nan okenn demach diskriminatwa. Epi dayè, moun sa yo, tout moun konnen ke se menm moun sa yo k mache fè manifestasyon nan New York, yo peye yo 75 dola. Dayè, m te wè lè bis la vin depoze yo a avèk pil pankat yo, yo konn se Johnson Desrosiers, Dantz Débat, se nèg sa yo k ap fè bagay sa yo nan New York. Ekoute byen, mwen menm m ap di w, m pa la kounye a m ap kache pou moun. E kankou m tande nèg ap fè rara sou entènèt ke kankou m ta di w j'étais en difficulté, yo te sesi, yo te selòt. Bon, ekoute byen, m se yon minis deta ki deplase, m gen 2 pòtfèy ministeryèl nan men mwen m ap jere. Sa vle di lè m rive lòt bò a, yo pran m an chaj kòrèkteman. M t ap prezidan yon delegasyon ki gen yon ansyen brigadye jeneral ladan l, ki gen yon lòt minis ladan l, ki gen yon prezidan KEP. Sa vle di kote m ta pral kanpe nan anndan yon sal pou nenpòt nèg ta konprann yo ta ka vin pase m anba dan devan yo. Ekoute byen, on ne fait pas ça. Sa vle di, tout bagay yo se yon afè de pwomosyon nèg ap fè pou montre ke bagay la tou senp. Ou wè bagay yo rele referandòm nan, gon grenn kandida ladan l. Kandida a rele konstitisyon. On nèg ou pa vle l, jou a, mare bòt ou sere nan pye w al vote non. Kite moun ki vle yo al vote wi. Pa gen tout rara k ap fèt, nèg ap kanpe, ap di yo pral kraze eleksyon, yo pral boule, yo pral kraze. Dat nèg yo ap di sa. 7 fevriye m kwè nèg yo te di yo k ap kraze peyi a. Jiskaske m te di enben kòm y ap kraze l 7 fevriye, lendi maten 8 fevriye a, y a voye yon ti bebe al bay Jovenel Moïse yon kout bibon nan palè nasyonal. Enben jis jodi a ti bebe sa a poko janm antre fè kout bibon dèyè prezidan an. Sa vle di, mesye, an nou kalme nou, paske mwen menm kankou m toujou di l, m se youn nan premye viktim konstitisyon sa a. Paske an 1987, lè nèg yo met atik 291 ladan l, vi ke papa m se te yon divalyeris, yo kase l kòm makout, e mwen menm depi lè sa a m ap pot non makout mwen, m pote l fyèman. Nou apresye kalm ou, nou apresye kalm ou nan entèvyou an. Di nou non, ki estrateji ou pral itilize pou arete yon prezidan Sena de la Repiblik an fonksyon ki li menm di ke l ap mete tout fòs li, tout enèji l deyò pou bare inisyativ sa nan depatman Sidès lan, inisyativ referandòm nan. Ki, m ta renmen konnen nan lis moun w ap arete nan kraze brize yo, ki jan w pral, ki estrateji pou arete senatè de la Repiblik lan, prezidan Sena a? Monchè, menm jan senatè Lambert di yè ke li se zanmi m, nou kankou frè, efektivman m ap di w senatè Lambert se zanmi m, se frè m. E mwen menm m ap di w yon bagay, Senatè Lambert, mwen fè anpil echanj avè l, nou pale anpil sou sitiyasyon peyi a, nou diskite sou anpil bagay, nou patisipe nan anpil reyinyon sou afè negosyasyon pou jwenn e ki wout n ap fè a peyi a. Monchè, Senatè Lambert konnen trè byen ke mwen di mwen menm, kèlkeswa nèg jou eleksyon an, antanke minis de lenteryè ki responsab la sûreté intérieure de l'État, kèlkeswa nèg jou referandòm nan ki panse yo pral pran lari a, yo pral vin boule, y ap jwenn avè m e m ap mare yo kòd 9 slogan an ye. E mwen konnen senatè Lambert, si l ta gen pou l boule, se pa janm li k ap soti al boule a, l ap voye yon nèg al fè l boule. Èske l nan prerogativ, misyon minis de lenteryè pou mare moun? Tande byen, men ekoute byen, prerogativ minis enteryè a, li responsab la sûreté intérieure de l'État, mon frère. Tout à fait, sa, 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 tout le monde le sait. Pandan ke tout nèg ap gade, nèg ki te minis yo, se militan yo t ap angrese. Mwen menm mwen vin la, mwen vin, mwen fin fon lòt minis enteryè, poukisa? Paske mwen grandi nan anviwònman ministè sa a. Cela veut dire que kankou m te di l plizyè fwa, si ministè de lenteryè t ap fonksyone, l t ap fè travay li, Jodi a pa t ap gen Ti Lapli, pa t ap gen Izo, pa t ap genyen Lanmò 100 jou, pa t ap gen tout moun sa yo, e pa t ap gen yon seri de lòt moun ankò. Paske ojodwi, mwen di w nèg, ministè a rele le ministère de l'intérieur et des collectivités territoriales. Sa vle di yo pran yon direktè dè kolektivite yo plase anndan an, se pou yo bay minis la maj de manèv pou li menm pou l ka okipe l de dosye yo rele sûreté de l'État. Sa vle di pou l anpeche nèg anmède e destabilize Leta. Se egzakteman sa. E tout bagay nèg ap pale la yo, leta yo dekonstwi leta, tout nèg ap pale, ap di w konsa ke, e ke leta n'existe pas, leta pa janm fè santi l bagay konsa. Men se jisteman paske nèg yo demoralize ministè de l'interiè, paske nèg yo deraye ministè de l'interiè. Sa vle di si jodi a mwen menm m antre, vu ke m te konn kijan ministè a te konn fonksyone yon epòk, e lè m di l te konn fonksyone yon epòk, m pa pral pale de epòk M konnen anvan anyen moun pran bagay moun y al mete yo kote yo pa t ye. M p ap pale de epòk bout di non, m ap pale de jan ministè a dwe fonksyone a. Sa vle di, jodi a la, lè yon nèg se yon chaje de misyon ministè de lenteryè ou ye, se pa al kanpe poutèt minis pa fè woulman avè w, ou tonbe rele aba, ou pase nan yon lòt ministè, w al mande yon lòt minis sou non yon kat chaje de misyon ministè lenteryè nan men w, w al tonbe rele lòt aba kòlèg mwen. Sa vle di mwen menm mwen m pap pran nan sa a. Yon chaje de misyon ministè de lenteryè se yon nèg moun pa menm bezwen konnen ke w se yon chaje de misyon ministè a paske moun pa dwe konnen kisa ministè sa ap regle. Se yon ministè ki sipoze toujou twoub nan peyi a la paske se ministè a k ap jere lavi tout moun menm lavi pa w ki la Bob, menm lavi w Guerrier. Sa vle di menm si n pa wè ministè a, ministè a dwe prezan nan vi nou paske se ministè a k ap pwoteje nou, k ap fè n byen dòmi. K ap fè n byen leve. Ou konnen minis, minis ou byen, ou byen di l, enèji sa ou dekrete an, ou konnen si w ta dekrete menm enèji sa, paske m wè enèji sa te dekrete kont SPNH 17, li pote fwi, li dekrete kont Fantom 509, li pote fwi, e jounen jodi an, pi gwo pwoblèm popilasyon an, se kesyon ensekirite avèk kidnaping nan, si enèji sa ta dekrete kont kriminèl, kont gang yo, ou konnen yo tap moutya poul yo? Ban m di w yon bagay, Bob, m poko menm gen 2 mwa au ministère de l'Intérieur, e mwen kwè ke depi an lagan, Gen de dispozisyon ke yon moun te ka tande m pran, kòm pa egzanp dispozisyon m te pran pou sèvis dentelijans nasyonal la. Gen yon pakèt de bagay mwen fè, men mwen pa fè yo paske se de kou m ap fè konsa. Se paske mwen rive, mwen konstate, dayè depi an 2017, lè yo te nonmen Joseph Lambert, alò Joe Lambert ki te delege, alò pou pa konfonn li avèk senatè a, ki te delege, vis delege a rejyon dè Palm lan. nan tèt sèvis dentelijans lan, mwen te deja ap eseye wè si m te ka restriktire sèvis la avèk misye. Alò, lè m vin antre la kounye a, mwen vin twouve se yon opòtinite pou m restriktire sèvis la, e kòm mwen vin pi pre sèvis la paske m poze dè kesyon sou li, mwen wè se yon sèvis ki pa t egziste. Paske m antre anndan ministè a, sèvis la menm motosiklèt li pa genyen, swadizan yon sèvis dentelijans nasyonal. Epi gen yon pakèt kat ki nan lari a, ou pa konn nan men kiyès yo ye, ou pa konn sa nèg y ap regle avè l. Epi finalman, envantè la montre gen 1124 kat sim deyò, pèsonn pa konn nan men kiyès yo ye, kisa y ap fè avè yo, e se tout kalite moun ki gen kat sa yo nan men yo. Sa vle di, si jodi a la n ap mete lòd, m panse se anndan ministè a pou yo met lòd anvan, anvan yo soti nan lari a. Cela veut dire que pandan ke mwen la a, gen de bagay k ap fèt, gen de lòt dispozisyon k ap pran, e mwen menm rive nan yon dimansyon, kankou jan prezidan de la Repiblik la toujou di l, si tout fwa nou gen yon sèvis dentelijans e de ransèyman ke n ap monte, Se yon bagay ki sipoze syantifik jodi a, paske avèk jan ke lemond ye jodi a la, batay antiteworis e tou sa, nou pa ka gen yon sèvis pou kounye a la, se ke nèg k ap fè ti zanmi bay kat, ap ranse betize pou nèg la, li sou yon tab kokèl pon rès, li rale kat sèvis entelijans li, li met sou tab la tou. Tande byen, jodi a si n ap fè peyi fò n konprann ke bagay yo gon jan y ap fèt e lemond gon jan l ap fonksyone jodi a. Ebyen, yon nèg ap pale de ensekirite jodi a, kankou m te di avan yè swa nan Boukante Lapawòl, Mwen menm mwen kwè ke tout nèg ap mande pou leta, dispozisyon kap pran la mwen menm m rete kwè ke se le ministère de l'intérieur qui donne le ton, dispozisyon map pran la yo avèk akonpayman ke m genyen bò kote kòlèg mwen, bò kot PM nan, bò kot prezidan de la repiblik la, nèg ap chache leta, sou pe la nèg pral kwaze a leta nan lari, sèl bagay map di ke lè nèg kwaze a leta kale je w nan je leta men bese je w paske leta k pral gen la se pa pou leta nèg konprann yo ka pran se betize avèk li jan l ye jodi a la. Ok, donk sa vle di san pwoblèm la, o moun, moun ki Gran Ravin, ki Site Solèy, ki Dèlma 6, Dèlma 2, ki Vilaj de Dye, ap genyen biwo pou yo, pou referandòm nan e y ap ka vote san tèt chaje. Bon, te m di w yon bagay. Nan planifikasyon sekiritè ki gen la a, gen de zòn yo rele zòn wouj, menm jan ou wè yo te toujou rele yo. Sa vle di, jodi a, Konsèy Elektoral la fè yon evalyasyon, li kont kategorize bagay yo apati de zòn wouj, zòn vè e zòn jòn. Sa vle di, zòn wouj yo, se zòn sa yo sot site la a, Men kounye a la, gen planifikasyon pou deplase biwo sa yo, pou yo mete yo a pwoksimite moun yo, kote ke moun yo kapab deplase pou yo vin vote kòrèkteman. Sa vle di, se yon referandòm k ap fèt, yo ta renmen ke la majorite patisipe. Alò, dispozisyon ap pran o pli wo nivo de Leta pou yo kapab jwenn yon estrateji pou yo fè tout moun patisipe kòrèkteman. E ki baz legal, ki baz konstitisyonèl referandòm nan? E, monchè, ban m di w yon bagay. E, pati sa la, m panse ke gen lòt moun. W ap kite l pou lòt moun? Ki ka reponn ou yo. E, paske mwen menm, mwen kwè ke maten an la, mwen ba nou ase. Dayè, se nan yon reyinyon m te ye la deja. Wi, wi. Mwen kite reyinyon an pou m ka reponn. E m konnen dènyèman m te rele mwen, m pa t reponn. Se pa demake m ap demake radyo a, ni kouri m ap kouri pou mikwo. Men se jis tou ke m pa vle tounen yon jako repèt pou n ap plede repete, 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 repete sa m di. Paske m sipoze ke avèk de ministè, m ap jere ministè. Nou pral kite w ale, nou pral kite w ale, e ou konnen ke jounal sa gon ekout. M ta renmen di, Bob, m ta renmen di yon grenn bagay la. M panse ke m se yon moun ke petèt demen maten m a gen anpil pou mwen di. Poukisa? Paske nan moman la, m ap, m ap di, m ap, m ap dirije ministè ki pi piti nan Leta avèk youn nan ministè ki pi gwo yo. E se yon mond de diferans. Ok. Se yon mond de diferans. E m ap gade ministè de lenteryè se yon bagay kòmsi m ta di w, kèlkeswa nèg ou kwaze anndan ministè a, sa fè lajan l vin regle pase ministè a, se kankou m ta di w yon gwo bèf, tout nèg panse yo ka vin kole bouch yo nan tete l. Se sa. Sa vle di m ta di w, se pa yon ti bagay piti k ap fèt la. E jodi a lè yon nèg wè m rete kò m akote, mwen se avèk bokou de lisidite m ap jere sa m ap jere a la. E m se si prezidan an ka pran m, li voye m la, se paske li fè m konfyans e genyen yon seri de rezilta l ap atann de mwen e gen de bagay jiska ojodwi m pa ka plenyen paske prezidan an kanpe avèk mwen a 100 pou 100. Avan w ale, pou n kapab kenbe amoni etatik lan, e kote pou youn pa antre sou lizyè lòt, e ou konnen ke yo anpil k ap tande nou la a, donk, ki wòl DG pnh la, komisè gouvèneman yo ak dcpj nan peyi Dayiti, lè ou menm ou anonse ke ou pral mare, ou pral arete? Non monchè, ekoute byen, atravè. Ah, yo toujou la? Moun sa yo ap toujou fè ti travay pa yo? Non, non, ekoute byen, banm banm di w yon bagay Bob, ann pa fè l konsa. Jodi a la pa bliye ke m fè pati de yon estrikti yo rele CSPN, CSPN nan se mwen ki dezyèm vis prezidan l. Ok. Sa vle di ke lè nou mete chèf lapolis la anndan CSPN, dcpj, tout bagay, mesye sa yo vin tankou dè egzekitan. Paske lè grann desizyon sekirite an se o nivo politik ke yo pran. Sa vle di kote mwen ye a la lè m di yon bagay demen maten e ke se dè enstriksyon k pral pase senpleman. Mè wi. Ebyen se sa. Ebyen minis mèsi anpil. Wa eskize nou pou deranjman an. Paske li te nesesè wi. Ou konn sa ki vin rive Bob? Jodi a la fòk yon nèg konprann ke jan w toujou renmen di l e jan tout moun ap di l, mesye si n ap fè peyi, fòk nou gen yon jan nou aranje nou pou nou fè moun yo konprann ke gen yon peyi, omwen n anvi fè yon peyi. E mwen menm mwen kwè ke jodi a mwen kote m ye la a, Nèg gen dwa ban m tout non, di m tout sa yo vle. Men mwen menm m kwè ke jiskaprezan, apre m fin fè 42 mwa delege depatmantal, mwen fè ti wout mwen la, mwen se premye nèg ki te vin nan yon entèvyou nan Karayib, m sonje m te kandida, e m sonje an plizyè fwa w repete sa nan radyo a. Ou te di m kijan w pral fè nan zòn kote ki gen bandi yo, èske w pral fè eleksyon la? M di w non Bob, mwen menm si se pou bandi m prefere pa senatè pase m pa pral chita pale a ankenn bandi nan peyi a. Se sa. Sa vle di mwen menm mwen gen liy mwen e liy mwen tout nèg konnen li. E se sa k fè Bob, m pa mache kòmsi m ta di w an kachèt, m pa bagay. Tout sa nèg yo konnen yo, m konnen yo, m ap jere l avèk yo jan yo vle jere l la. Se egzakteman sa bagay la ye. Paske jodi a, kisa bagay la ye Bob? Jodi a tout nèg gen ti pitit yo nan peyi a. E mwen, mwen toujou di tout moun yon grenn bagay. Nou tout, menm si n pa gen gwo biznis, gwo bilding, nou tout gen enterè nan peyi a paske majorite nan nou gen pitit nan peyi a. E si nou gen pitit nan peyi a, sa k gen nan peyi sa a jodi a la, yon nèg pa ka rete w kwaze bwa w pou w pran pitit ou se sa w remèt li kòm eritaj. Sa vle di si jodi a la nous avons le pouvoir de décider, si n ap deside se pou n deside nou deside byen. Gen de batay k ap mennen la a, wi gen de fòs ki goumen ap goumen kont bagay yo kankou mwen menm mwen toujou di l nou gen yon leta klandesten nan peyi la ki konpoze de yon pakèt nèg k ap souse peyi a, k ap kraze peyi a, k ap peze kou moun depi lontan. Paske nou tout viktim de moun sa yo. E jodi a kankou m di yon nèg se pa paske m minis m kwè ke m nan plas mwen nan sosyete a ni nan peyi a. Paske m te gen dwa fè yon lòt chwa. M te gen dwa gen yon lòt wout ke mwen fè avèk vi m. Men, m panse ke jiska ojodwi m ka di ke je fais partie des générations atrophiées de ce pays. E gon pakèt lòt nèg ki patisipe, ki patisipe nan bagay pou m te ka resanti m konsa jodi a. Paske se yon peyi de diskriminasyon, se yon peyi d'eksklizyon, yon peyi de prejije. Jodi a, se pou tout bagay sa yo tonbe. Paske se peyi nou, se pou n alèz pou n viv nan peyi nou, e se pou n dakò ke tout sa k gen la a, li dwe disponib pou tout moun, fò sispann gen parenn, fò sispann gen marenn, tout bagay sa yo, se sa yo dwe ye la a. E batay jodi a, batay ke prezidan Jovenel angaje a, se sa l ye la a. Se pou n kanpe bagay sa yo nan peyi a la a. Dakò, minis. Peyi pa ka gen nèg k ap fè mechanste konsa ladan l. Mèsi bokou. Epi se yon ti konyen moun li ye. Dakò. Ale. Mèsi anpil, mesye le minis. Peyi k ap fonksyone. Gad a vou! Wè, reyinyon ap fèt 6 è di maten. Sa vle di yon peyi k ap byen mache. Wi. Bon, ban m pran youn nan ti granmoun yo ki te prezan nan otèl la. Wi. Fred Joseph, bonjou. Alo? Wi, alo, nou salye w Dieuseul e nou salye Bob e nou salye Pierre Henry, nou salye Mèt Arnaud Blanc. E m panse ke minis Gonzague 2 ap bay anpil manti sou sa ki te pase devan otèl. E Gonzague 2 deja se yon nèg ki enkonpetyan, yon makout, yon makout notwa, ou te jan l pale, li deja pa arete moun. Donk tout kote nèg sa yo pase, yo pa kapab fè referandòm yo a. An m di ke pou Gonzague 2, se pou popilasyon ayisyèn nan k ap koute manti Gonzague ap bay. Donk tout moun ki te devan otèl la, e pa ti granmoun, se te jenn gason, jenn fanm ki te devan otèl la. E sesi, te gen plis moun devan otèl la ke anndan. Anndan te gen apeprè 15 a 20 moun, pa t gen plis moun. E chak moun ki vin, menm jounalis, yo pa t vle kite antre anndan. E jounalis pa yo sèlman ki te kite, yo te vin avè l tou dirèkteman, yo te vin avèk Guy Wewe, avèk de twa jounalis espesyal yo, pa yo. Donk, se moun soti New Jersey, e nèg yo te tou dòmi anndan otèl la. E se majistra New Jersey a ki te òganize anbyans lan pou yo. Donk, pa gen moun New York ki ta, yon sèl moun New York ki t ap ki t ap antann li avèk majistra New Jersey a ki òganize l pou yo, se yon demwazèl yo rele Nakita, ki abite Long Island, e nèg Nakita li gen yon otèl nan, m ap di sa klè, li gen yon otèl nan Okap Ayisyen ke pouvwa a abitye deal avè l. Donk, pa t gen moun New York anndan. Se te 15 moun ki te anndan sèlman. E nou menm ki te deyò a, konbyen nou te ye? Nou te yon santèn deyò a. Afè Gonzague 2 ak ti granmoun nan, nou te yon santèn deyò avèk òganizasyon Kobokoda ki t nou t ap òganize bagay ansanm deyò a. E misye yo pa vle pèsonn moun antre anndan an, eksepte jounalis pa yo. E fò m di w ke nou arive antre anndan an, se yon jounalis ki sòti anndan an, New Jersey, epi deyò a, nou fè estrateji, de twa moun, non, 7 moun nou voye antre anndan, yo pa vle moun antre anndan an. Donk nou fè estrateji, nou antre anndan an, epi ou wè sa k pase a, yo manke met lakòlè, pat gagann nan pat Gonzague 2 k ap bay anpil manti la. Ok, men aktivite a te fini. Wi, aktivite a te fini. Aktivite a, se li bòykote. Bon, okipe blofè k ap pale. E sesi, yo pa t ka fè resèt, yo t al òganize yon bagay ankò nan Spring Valley, yo t al fè yon festival pou yo te kapab montre moun yo gen moun. Donk, Spring Valley, m te kouri dèyè yo ankò Spring Valley. Sa vle di ke tout kote vòlè sa yo pase, n ap kouri dèyè yo. Pèp la pa vle referandòm e moun nan New York dyaspora a tou, nou pa vle referandòm maladjou sa nèg yo bezwen pwofite nan pakèt nan pèp ayisyen an. Dakò. Mèsi anpil Fred Joseph pou n ekilibre, nou te oblije pran Fred Joseph, youn nan ti granmoun ki te prezante pwogram nan. Wi, n ap rete toujou nan dyaspora piske jiska prezan nou wè se dyaspora ki Ozetazini an ki pozisyone l sou kesyon referandòm nan, Ayisyen yo enpe patou. E atravè lemond, nou prale nan yon lòt peyi kote nou genyen yon fòt kominote ayisyen, se nan peyi Lafrans. Nou genyen avèk nou an liy Edwin D'Haiti k ap dirije Mouvman Inifye Ayisyen k ap viv ann Ayiti e aletranje. Edwin, bonjou. Èske deba sou referandòm nan li inisye nan mitan ayisyen yo nan peyi Lafrans? Èske nou gon pozisyon piblik oubyen avi yo yo pataje sou kesyon referandòm nan ann Ayiti? Nou salye w Pierre Renel e nou salye lòt 2 pdg ki nan ki bò kote w yo, Guerrier e Bob C. E nou salye Galvès tou e n ap salye tout pèp ayisyen an jeneral k ap viv ann Ayiti e aletranje. Efektivman jodi a Pierre Renel, Kesyon referandòm konstitisyon se yon kesyon ki enterese dyaspora toupatou e patikilyèman dyaspora an Frans. E gen anpil sinèji k ap mete e menm jan tou ou kapab jwenn nan kominote a gen moun ki pou, gen moun ki kont. Moun ki kont yo fè de manifestasyon pou montre, pou yo eksprime vwa yo. An menm tan tou, moun ki pou yo, yo ap òganize dè aktivite tankou semèn pwochèn la a ki va 5 jen, ap gen yon gwo manifestasyon k ap lanse o nivo devan konsila ayisyen an kote ke moun ki pou referandòm yo, ki pou modèl konstitisyon yo pral montre. solidarite yo a òganizasyon politik la. Donk, an gwo, ou kapab konprann, Pierre Renel, nou menm, nou nan aktyalite a menm jan avèk sitwayen lakay. Men mesaj nou kapab pote pou tout Ayisyen k ap viv toupatou e sitou Ayisyen lakay, n ap di Ayisyen lakay nou yo, frè nou yo. Jodi a nou tande tout moun ap pale nan radyo, tout nèg ap pran pòz gwo defansè konstitisyon 87. Anvan yon moun poze yon ak nan peyi sa, nèg la mande w sou ki baz legal e w ap wè menm laprès ap poze dè kesyon sou ki baz legal ke tèl referandòm ap òganize, tèl sesi ap fèt. Jodi a nou kapab di referandòm se sèl pouvwa yon popilasyon genyen, se sèl pouvwa yon nasyon genyen pou l eksprime l san l pa bezwen dè nèg ki yo menm pa swa dirèk ou endirèkteman li te ba yo pouvwa e nèg sa yo lè yo antre nan palman an y al fè ti biznis yo, y al fè ti aranjman yo sou lavi moun sa yo. Nou kapab wè an Frans depi pratikman 2 zan ou wè gen yon gwo evenman ki konn ap pase se sa k rele w e moun yo ap manifeste nan kad jilè jòn. Enben jilè jòn se kisa l ye? Men se pèp fransè a tou k ap manifeste ki mande pou leta fransè a enkli nan konstitisyon an, menm jan l ye ansanm avèk Laswis, posiblite lè gon seri de sijè ke y ap poze kesyon sou li, ke yo menm yo kapab fè referandòm. Pou se pa yon ekip ti nèg e teknokrat ki chita, ki fè pati de yon mafya, ki fè pati de yon elit ki la pou kraze avni majorite a, ki pral pran de desizyon kont reyalite vi moun yo. Donk nou wè ki goumen ki fèt, nou wè ki batay ki mennen pou moun yo arive antre sa k istorik, ki se inisyativ ke yo te vle fè, ke Laswis fè, men malerezman ou wè kijan sa poze pwoblèm. Jodi a nou panse ke avèk kesyon referandòm sa a, nou menm ki nan dyaspora a e ki fè pati avèk anpil lòt, nou kapab di w e Bob C. Guerrier e Pierre Brunel, kote ke nou batay avèk anpil lòt òganizasyon tankou Banm Dwa m, tankou Fwon Ini, tankou la FEDEH, tankou la PAFA, tankou AIEDA, tankou asosyasyon ki se, nou ka di asosyasyon ki an Frans, ACPE France, e anpil lòt òganizasyon nan Sendomeng toupatou, pou nou di li lè li tan pou dyaspora a entegre konstitisyon ayisyèn nan pou l rekouvre tout dwa l yo. E jodi a nou wè se nan pas sa ke nou ye, e jodi a nou pa bezwen konnen èske se Pierre, èske se Jacques ki bay opòtinite sa a, nou menm nan vwa pa nou, nou di n ap kore inisyativ k ap fèt la, e nan kore inisyativ la, nou p ap tann 1 an ankò, paske pa bliye, tout lè nou te konn ap fè gwo seminè, tout lè nou te konn ap fè gwo asiz, tout kote nou fè l an Frans, Ozetazini, enben nou wè gen anpil depite, senatè alepòk ki te konn vin jwenn nou, di wi nou pral batay pou nou, nou pral fè ke dyaspora reprann dwa li, dyaspora pral ka vote, pral sesi, pral gen depite. E nou wè tout lejislati sa yo pase, pa gen okenn desizyon ki pran, e sèt fwa si, nou deplase, nou t al ann Ayiti, nou pote dè done bay prezidan, pa t gen anyen ki te pran o Edwin d'Haïti, Enben se nan sans sa a, nou kapab di w Pierre Renel, nou kore pwosesis la, e nan sans sa a, n ap tann tout Ayisyen toupatou ki ann Ayiti pou yo menm ale vote le 27 jen pou yo kapab rekouvre dwa yo, paske fòk peyi sa a sispann kote nou wè se moun ki sa k rele Merci beaucoup Edwin d'Haïti, ou se yon lidè nan dyaspora an Frans, dyaspora ki pa pale de yon sèl langaj. M pa t janm pale menm lang non. Puiske la, Dyaspora gen yon retou pou dyaspora dwe nou yon retou paske misye gen yon pozisyon, men se pozisyon pa l la, pa oblije reflete pozisyon tout Ayisyen k ap viv. E la, tout Ayisyen k ap viv an Frans. Ki mizanplas ki fèt pou yo vote? Enben, match la se son match ale retou. Gen moun ki sot isi a k al kore dyaspora nan mouvman yo t ap fè a. E gen mouvman k ap fèt isit, dyaspora a siman ap vin fè yon pote boure tou. Se ka nan moun ki t al kore dyaspora yo, Pastè Forge te ladan l, m pa konn si l toujou an tè etranjè a. Pastè Forge, bonjou! E bonjou Bob, bonjou Pierre Brunel, bonjou Guerrier, bonjou tout pèp ayisyen an, espesyalman bonjou a tout pwotestan konsekan ki nan peyi a. Bob, mwen felisite w pou bèl analiz ou te fè sou Sendomeng maten an. Mèsi. Donk ou fè yon trè bòn lekti de sitiyasyon Sendomeng Ayiti an. Wi. Yon okipasyon klasik e yon vant tasit de peyi nou. Wi, wi. Donk, Bob, maten an, mwen vle fè yon ti kout rale sou bagay referandòm sa a. Paske Labib, li plase nou kòm santinèl nan yon peyi. A se wòl mwen sa kòm santinèl. Ou lakay, ou lakay aktyèlman oubyen ou toujou nan peyi lòt bò dlo? M konnen w t al bay kout men. Nou nan wout. Ou nan wout pou n antre? Nou nan wout. Nou t al bay yon kout men a dyaspora ki enkyete pou zafè patisipasyon yo e nou kwè nou pou dyaspora a patisipe nan zafè peyi l. Men pa nenpòt ki jan bouyi vide jan l pa fèt la. E m kwè nenpòt kèl, nenpòt prezidan oubyen moun ki pral pran peyi sa a, nouvèl konstitisyon k pral genyen an, pa avèk moun ki pa legal la non. Donk, nou dwe enplike dyaspora a kanmenm, yo pa bezwen pè pou bagay konsa. Ok. Donk, kòm santinèl Bob, e kesyon zafè referandòm sa a, nou wè yon malè pandje sou tèt Ayiti, yon ben de san ki kapab pi rèd pase riyèl Vayan. Donk, piske nou menm kòm santinèl nou gentan wè yon bagay konsa, nou dwe avèti pèp la pou ke nou pa tonbe nan riyèl Vayan sa a ki anonse a. Kesyon n ap poze jounen jodi a, èske pwoblèm peyi a se yon pwoblèm konstitisyon, se yon pwoblèm referandòm li ye? Konstitisyon nou an ki la a, li kapab gen yon ti anòmali, men se yon konstitisyon ki kòrèk, ki senpleman pa janm aplike. Pa janm gen chèf ki vle aplike l. Pa janm gen chèf ki vle fè respekte konstitisyon an. Lè yo pran pouvwa, se dirije an ti zanmi epi aksepte tout bagay ki ilegal. Èske se konstitisyon an ki fè yo pa ka arete bandi yo? Non, m pa kwè se sa. Donk, modòd la, nou mande tout pwotestan ki konsekan yo pou yo aranje yo pou yo fè echèk a pwojè inik sa a. Donk, yo dwe ret tann modòd la. Rete tann modòd la paske nan jou k ap vini yo, n ap bay pozisyon. M kwè n ap aranje nou pou nou gen yon sèl mo nan tout nan kominote pwotestant lan pou nou bay yon dènye mo pou zafè konstitisyon sa a. Nou pa pral nan referandòm ki pa genyen pyès, gade byen, lwa konstitisyonèl ki apiye l. Donk, pwoblèm Ayiti, se pa pwoblèm konstitisyon ke li ye, se aplike pou yo ka aplike lwa yo. Donk, ou te mèt te fè 50 mil konstitisyon ankò, depi pa gen dispozisyon pou fè respekte lalwa, se ap toujou menm, menmman, parèyman. Se Bib la ki di, gade byen, la justice élève une nation. Donk, osi lontan ke pa gen moun ki pran desizyon pou fè aplike konstitisyon, w ap pase andeyò konstitisyon, w ap dirije andeyò de konstitisyon, se la pwoblèm nan ye. Donk, referandòm, donk, ret tann modòd la. Nou mande tout pwotestan yo, tout kretyen yo, rete tann modòd la. Paske nou p ap kite nenpòt bagay ilegal pase nan peyi a. Sèt fwa si, nou di n ap pran peyi nou an men, n ap pran desten peyi nou an men. Donk, peyi nou pa gen kesyon vann li pa ti moso pa ti moso ankò bay blan. Mèsi Bob. Mèsi Pastè Forge, welcome in back, n ap tann ou. Dakò, se avèk Pastè Forge, zanmi oditè, nou t ap fè ti pale, ki li menm an tè etranjè a, ki ap degaje l pou rantre lakay, aprè li fin pote patisipasyon pa l bay dyaspora a nan kokennchenn inisyativ mach dyaspora t ap fè nan okazyon 18 me an, epi kesyon referandòm nan, kote anpil moun nan dyaspora a, yo menm, yo te kanpe pou al fè yon pote boure devan otèl, se Hilton? Hilton Hotel? Wi, wi. Donk, e nou sot tande minis Gonzague 2 ki sot pale, ki fè konnen se yon bann ti granmoun ki te tou gen latranblad, ki te nan devan otèl la, yon bagay ke anpil nan moun ki te patisipe yo demanti seryezman. Zanmi oditè, nou rive nan dènyè liy dwat jounal la pou maten an. Nou te di sa sou radyo an, nou te di ke si gen yon dat pou nou pa janm bliye, dat sa a, se 12 me, 12 mas. Se te yon vandredi. Vandredi 12 mas. Vandredi nwa pou lapolis nasyonal. Vilaj de Dye. E mwen menm se youn, tout moun konnen ke kòman ke rapò m ye avèk polisye yo. Polisye yo, se nan kè m, se nan zantray mwen m pote yo. E se youn nan jou ke m te kriye anpil. M te kriye anpil. E m ta pral kriye davantaj lè m al tonbe sou 22 Live televizyon Karayib la, kote fanmi animal ki te soti Okap Ayisyen, epi se mwen ki te nan bouch yo. Yo te t ap di m, pote nou sekou, Bob, pote nou sekou. Donk vrèman, m te pase yon jounen. Men malerezman, nan sitiyasyon sa a, ou wè m toujou di se prevansyon ke m fè, mwen menm, m pa yon KP, yon bokit dlo k ap vide sou dife. M tèlman konnen ke m pa gen kapasite nan tchwe dife, m toujou ap fè prevansyon. E m toujou ame m de tout zam ki se anpil nan otorite pa gen pa bò isit, se cette grande culture qui n'est d'autre que la culture de la prévoyance. E m toujou rete senpatize avèk yo. Gen moun ki pa t konn sa, m pa t di sa sou radyo, m al wè anpil nan fanmi polisye yo. Genyen m al wè manman yo, genyen m al wè papa yo, genyen m wè pitit yo. M pa bezwen di kisa m fè e tout moun ka gentan entèprete kisa m fè. M pa t bezwen vin di sa sou radyo a. Men Radyo Karayib, Radyo Televizyon Karayib, te konte nan okazyon fèt manman sa a pou te fè dè zere avèk dè manman sitou nan zòn defavorize yo, sa y ap rele katye de non dwa, oubyen geto. Brip, varyan kowonaviris sa a vin parèt, tout inisyativ sa yo ke nou te konte fè a, direksyon radyo a, Gran Boulva, Fon Wòk, avèk lè konplèks Bobi, yo kanpe, paske sitiyasyon an vrèman konplike. Paske pa gen ankenn kondisyon ki reyini pou n ta vin mennen manman la a, swa vin ba yo anvlòp oubyen kado, epi aprè, pou yo kontamine, yo pral pil sou pil, nou di ke pwobableman, pwojè sa a toujou aletid, pwobableman nan yon lòt okazyon, kote sitiyasyon sanitè yo kapab amelyore, men nou ka veye yon lòt okazyon pou n ateri sou manman e k ap koute nou Vilaj de Dye, manman ki nan Lasalin, manman sou Bisantnè, manman ba Dèlma, manman Lasalin. Donk, li rete a trè kou tèm Guerrier, dans la mesure où kondisyon sanitè yo ta reyini pou sa. Men donk, nou di ke gen 5 manman, e nou miltipliye l pa 2, ki vin ban nou 10 manman, nou ta renmen konnen kòman y ap viv fèt manman sa a. E nou p ap ka rive wè yo tout, men nou te vle ke gon amoni ki devlope ant madanm 5 polisye sa yo nan Vilaj de Dye avèk manman yo, si yo ankò an vi. Sa vle di 5 lan miltipliye pa 2 egal 10. Sa se te yon previzyon ke n te fè, Guerrier. Men gen kèk nan polis yo ki fè anpil ti dezòd. Anpil ti dezòd, bon. Dezòd mwen avè w nou fè tou. Ou konprann? PR gen dwa, ou konnen li gen dwa pa vle di nou si l fè l, men bagay yo ka kache. Chacun a sa vie privée, la vie cachée de l'autre. Nou fè ti erè de jeune âge. Donk, e ti erè sa yo, si n ta di yo la, yo kapab mete tèt chaje kòm nou bezwen. E pou nanm yo repoze an pè kote yo ye a. Men pou yon sèl polisye sèlman, m gen 4 manman pitit. M pa t prevwa sa. Bidjè a pa t prevwa sa. E 4 manman pitit, epi yo vin ak yo. Yo vin ak foto pitit yo. Yo montre m, yo vin ak foto polisye a. Donk, yo di si gen pou boutèy, fòk gen pou bouchon. Si gen youn ki pral pase e fèt manman an yon ti jan, jan nou menm nou fè l lan, poukisa yo menm yo pa ladan l? Donk, n ap jere sa. N ap jere sa. Sa m vle di avèk manman yo, se ke yon inisyativ. Nou gen zanmi tout kote. Zanmi sa yo se yon gwoup zanmi nou genyen nan Freeport, Long Island, Ozetazini. Nan tèt yo, ou jwenn enjenyè Charles Benoît, Gen Sylvestre Renoir nan Kreyòl TV, Madeleine Carunard, gen Madam Monique Romain, gen Madam Martine Benoît, gen Fénelon Bouzy, gen Gérald Jean ki se yon ansyèn glwa foutbòl ayisyen an ki t ap jwe nan Victory Football Club lane 1975. Tout moun sa yo se zanmi Bobby ki nan Freeport nan Long Island. M te di ke Ann fè yon ti panse avèk manman sa yo, avèk madanm yo, oubyen manman pitit yo nan okazyon fèt manman ki ap dimanch. E nou felisite Titi, Titi avèk zanmi nou yo nan Cassandra Supermarché ki nan Bon Repo, avèk Caleb Supermarché ki li menm twouve l nan Kwa dè Misyon ki konprann inisyativ la egalman san nou pa menm frape pòt ki di Bob yon inisyativ konsa li louwab paske tout moun t ap kriye 12 jan 12 mas lan epi tout moun pa konnen kouman pitit polisye sa yo ap viv tout moun sa yo ki t ap kriye a yo seche dlo nan je yo yo pa konn si yo kite madanm yo pa konn si yo kite manman yo pa konn si yo kite tèt fanmi monchè se yon trè bèl inisyativ bravo Titi e kontinye la e plis benediksyon ap tonbe. Donk se yon bagay nou te fè an koulis. Avèk nou an stidyo, sitiyasyon an mande sa, paske ou konnen se zanmi nou yo e ki yo menm te mete inisyativ la nan zòrèy mwen, y ap tande radyo a, y ap gade nou sou Face lan, e sou paj YouTube, nou gen avèk nou Dorethy Philidor. Dorethy Philidor, ou menm ou se madanm, avanse plis nan mikwo a, bonjour. Bonjour. Madanm Stanley Eugène. E pale plis nan mikwo a. Stanley Eugène. Stanley Eugène. Stanley Eugène, li te nan SWAT? Nan SWAT, wi. Konbyen pitit Stanley kite? Stanley kite 2. 2 pitit? Wi. Stanley se te moun ki kote? Moun Jeremi, Mowon. Oh, Mowon Jeremi. Konbyen tan li te gen nan lapolis, ou pa konnen? Li antre nan lapolis an 2013. 2013? Katriyèm pwomosyon, wi. 24èm pwomosyon? Wi. Men kounye a, konbyen timoun li gen? Li gen 2. 2 avè w? Non. Li gen youn avè m, li gen youn nan dam ki lòt bò. Ah wi, dam, bon, dam lòt bò a te rele mwen sa, ou pa bezwen, ou pa bezwen twòp jete rega sou li, tande. Kite nou fè l lokal. Ou konprann sa mwen di w la? Ou konprann? E sa p ap ka moute lanmè. Ou pa bezwen bay. Ok. Donk, ou gen youn, li gen youn avèk dam lòt bò a. Donk, kijan w ap viv moman sa a? Kijan nou viv moman sa a? Nou degaje nou, konnen se Ayisyèn nou ye avan tou, se fanm konba. Nou met fòs nou pou n viv. Ok. Kote manman l? Manman Stanley? Li mouri. Manman, wi, ou te di m sa. Manman Stanley mouri. E timoun ou te gen ak Stanley an, ki laj li? Li gen 3 zan 9 mwa. 3 zan 9 mwa? Biento 4 an. Donk, kounye a, tout responsablite yo otomatikman vin tonbe sou do w. Wi. Men ki asistans nou jwenn de lapolis, de otorite lapolis yo? Bon, lapolis di y ap bay lekòl, gen kay ki bati pou polisye, kay yo gen pou yo gen an novanm, 5 polisye sa yo gen pou benefisye imedyatman, men se an novanm. Non, mwen, priz an chaj sa m fè l. M fè li. M ap akonpaye nou jiskobou. Direktè jeneral lapolis la ap tande la, e m te gentan ekri l sou sa deja. E donk, si gen yon bagay k ap fèt, se pou yo fèt pou nou avan. Pou nou avan, se sèl fason pou ta imòtalize ewo sa yo. E donk, Manmi Vilné, Marie Venante, Alexis, bonjou. Ou mèt avanse plis nan mikwo a. Ou mèt fè yon ti bese mask lan. Ou mèt fè yon ti bese l tou piti. Aprè w remete l. Avanse plis nan mikwo a. Ok. Ou se, ou menm, ou se manman Alexis Vivender Georges Renoir. Wi. Ki laj Alexis te genyen? 30 septanm m ta pral fè l 29 an. Ok, 29 an l ta pral genyen? Wi. Alexis se premye pitit ou? Dènye pitit mwen. Dènye pitit ou? Wi, sèl li kòm gason. Se nan SWAT li te ye? Wi. Donk, kijan w ap viv moman sa yo lè w te fin gade sa k pase Vilaj de Dye kòm manman? Mwen pa t pou di te wè sa k pase a non, men tank moun ap vin vizite m an palan, m vin konprann tout sa k pase a. Li pa t favorab pou mwen menm. Lè m te chita sou yon machin a koud, mwen menm a papa l, nou t ap koud. Men nou tande lari a cho, moun ap rele anmwe, ap kouri moute, kouri desann. M voye zye m gade, m wè se sou kay mwen y ap gade. Vile mwen y ap gade sou kay mwen. M on ti jan frikad. M avanse pi devan, m gade m wè tout moun ban m do. Y ap rele anmwe, anmwe, anmwe. Epi, la tou, m santi yon sentòm, m di pitit mwen andeyò, m pa wè l kèlke jou, sanble se li k mouri. Kounye a menm, m ale m di papa sa. M di papa, Jòj genlè mouri wi, m wè se la y ap gade. Wi, bese mask lan pou kominikasyon. Mèt retire, pase nan, ok, dakò. Avanse plis. M ale m ret, mwen leve sou machin nan, m di bon, m pral priye. Etan m di m pral priye a, m santi 4 manm mwen mouri. Epi m santi m santi m pa gen pitit ankò. Epi m santi sentòm lan m pa byen. M ale m rete, e rele m wè m ap rele. M lage kò m sou kabann m ap rele. Etan m ap rele a, mwen gade m wè yon moun ki vini rele m, yon zanmi m, li di, vin pale w. Lè m parèt m wè l pote siwo kann avèk amidon. Epi e konsa m wè pitit mwen an mouri. Mouri. Ok. Wi. Men tout moun di m yo pa t gen kouraj pou yo te vin kanpe, pou yo te di m Vivender mouri. Paske tout zòn nan se, e lan zòn nan l fèt. Tout moun se nan ki zòn Vivender te fèt? 32, Dèlma 32. Dèlma 32? Wi, se sa. Wi, se vre. Te gen anpil mobilizasyon. Tout moun nèt, fi kòm timoun kòm granmoun, tout se moun li, l leve, l pa janm bay okenn pwoblèm nan zòn nan. Tout moun nèt se moun li. Se bagay m ka, ou ka aprann, yo fè 4 jou, yo pa, yo bloke zòn nan. Wi, se vre, se vre. Wè. Menm radyo pa t jwenn chans, yo pa t asepte radyo rantre. Konbyen pitit ou gen? M gen 4 pitit. 4 pitit. Vivender se te dezyèm? Twazyèm. Twazyèm pitit. Katriyèm. Katriyèm pitit, dènye pitit ou? Wi, dènye pitit gason. Wi, dènye sèl li kòm gason. E ki laj ou, jodi a? 64 an, 23 jen. E papa Vivender? Li gen 70 an. 70 an. Wi. Vivender, se te yon pitit, se te yon poto pou nou nan fanmi an. Wi. Li potko gen madanm? Non, li potko gen pitit. Li apèn fiyanse, li te fiyanse avèk yon dyaspora. Okontrè, li te menm gen randevou anbasad le 6 avril. Wi. Yo te rele l. Ok. Konsa sa pase. Donk, n ap fè tou an, rete youn, m kwè se madanm polisye Tigwav la, li di m li nan wout, pwobableman nou ka pa gentan resevwa li dèyè ekran, men n ap resevwa l. Nan telefòn? Non, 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 l ap vini, l ap vini, l ap resevwa sa n ap bay lan, men li p ap gen chans pale pou zanmi yo ta wè l, paske l di n, ou ka konprann se Tigwav l ap sòti, se Tigwav l ap sòti, li menm li se kiyès? Se madanm Poulard? Wi, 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 Ariel Poulard. Se madanm Ariel Poulard, e donk li te pataje foto timoun Ariel yo avèk nou, 2 joli pitit fi, pitit fi ki gen youn ki lekòl, lòt la bebe, padon. Li te nan bòy? Wi, Ariel, Ariel te nan bòy. Bòy, wi, Ariel Poulard, se bòy. Nou salye tout moun Tigwav e k ap tande nou maten an la. Donk, madam Thélusma Odette, ou menm ou se manman ki polisye? Luc Dorpierre. Ah, Luc Dorpierre. Luc Dorpierre. Yo konnen sou non Animal. Animal. Ah. Trè, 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 trè briyan polisye. Donk, tout moun di ke s on SWAT pa tankou tout lòt SWAT yo. E tout moun rekonèt kapasite li, foug li. Donk, se Okap ou sòti? Okap ou sòti. Wi. Donk ou vwayaje pou vini patisipe, ou sot Okap pou vini la? Wi. Depi yè, yo tande jounal la, men moun Okap pa negosye jounal sa ditou. E sitou fanmi polisye sa. Chak jou, se jounal sa nou fè. Tande. Ok. Se pitit fi w, te gen yon pitit fi w ki te nan lakou SWAT lan, ki te enkonsolab. Kòman l ye? M te gen 2 ki te vini avèk yon gason. Wi. Yo pa pli mal. Men ki vle di, ou konnen, lè w pran kout kouto sa, se pa nan bonè w ap geri. Ki vle di, nou rete la, n ap tann. Yo te di, an 8 jou, yo t ap bay yon repons, yo pa janm. Bon, medam yo t ap pale jan yo te ye, yo te enkonsolab la. Yo te di yo rantre Okap. Ok. Kounye a li. M te gen yon neve m ake yon lòt pitit gason m. Yo yo te rete, yo t ap tann pou yo te trape yon rezilta. Ok. Men, yo pa janm jwenn yon bon rezilta. Enpi, yo ale. Men. Men tou sa, nou t ap viv avèk espwa, paske gen dè enfòmasyon ki te lese konprann ke Animal, li menm li pa t mouri, se kenbe yo kenbe l pou fòme lòt jèn, etsetera. Men finalman, m te a menm de kouraj pou m te ban nou nouvèl lan. Pou m te ban nou nouvèl lan, paske toutan y ap kenbe nou nan jan de enfòmasyon sa a, nou menm n ap toujou anime nou don espwa ke li an vi. Donk, m pa ka fè nou ap viv nan espwa toutan. M te vini, m te. Donk, se lè sa a nou pral chòk lan, nouvèl chòk la pral vini. Donk, tout espwa vin pèdi. Se konsa pase mwen menm m pa gon tout lòt yo ki mouri a yo bay foto yo bon yo te di misye te brile nan cha si te boule menm zo a m konnen m tap wè. Ou tap wè. M tap wè se sèl sa ki ban nou plis pwoblèm. Plis pwoblèm. Paske misye te twò yon vanyan gason te vini. Li te enterese a travay la. Bon, mwen menm, m te konn mete mo nan bouch li, li fè manti lè pou l ale kèk zòn. Li di m konsa, sonje w te konn di m, pa fè manti, timoun k ap fè manti pa grandi, e pa kon m granmoun nan, kounye a m gen 28 an. M ap fè yon travay, m ap fè l onè rèspè pou Bondye kondi m nan wout la. E konsa nou te toujou konn ap pale. Ou gen yon mesaj pou dirijan nou yo k ap tande jounal la maten an? Dirijan yo te di yo t ap rele, rele m, ki vle di mwen le jou m pa t vini, se te mesye dam yo ki te vini. Yo te di yo t ap rele yo. Bon, tout lòt, yo te ka, yo te rele yo yon fwa, yo pa vini paske yon bann moun t ap boul, t ap fè nou boulvèse. Afè, yo pa t vini. Men, te gen komisè a, li t ap ankouraje pitit gason m nan. Li di, se pi vini, pase li ka fè yon koulwa pou nou, pou manman, pou papa benefisye yon bagay. Li di, sè ki bezwen mwayen, sa ki pa ka al travay, li ka ba yo yon ti mwayen pou yo fè yon ti komès yo, paske sitou m gen yon ti bita frè, se frè sa y swiv. Ti bit la lekòl. Wi, se pitit li te adopte an, pitit sè l lan, li te adopte an. Wi. Se te sou tout responsabilite li. Wi, nou okouran de sa. Men m panse lè gen ti mwayen, li voye pou nou fè yon jan pou ti pitit la, mwen menm pou m trape. Kounye a li sou sa koupe. A wi. Bon, gen de pwomès Guerrier nou pa ka fè moun yo, nou pa ka pwomèt yo y ap rewè mari yo ankò, rewè pitit yo ankò, men jounal tout peyi a, jan nou te di l la, ke dat 12 mas 2021 sa a pa janm repwodui ankò nan peyi Dayiti e se on dat vandredi 12 mas 2021, se on dat pou nou pa janm bliye. Sèl jan pou nou pa bliye dat sa a, sèl jan pou nou rann ewo sa yo imòtèl, se akonpaye manman yo, akonpaye madanm yo, akonpaye pitit yo. Donk, mèsi bokou. Donk, nou pral fè, Nwezil, ou pral fè yo jwenn avèk ti Dominiken pou nou. Yo pral mennen yo nan yon andwa pou yo kapab ap pran ti kafe nou, pran ti kafe nou kòrèkteman. E gen lòt ti bagay m ap pase lòd pou yo jere pou nou. Epi mwen menm m ap rive sou nou. M ap rive sou nou an granmoun. Ki fè m pa rive sou nou nan moman an la. M t ap gentan, anvlòp la, m te ka rive sou nou kounye a wi, nan anvlòp la, men akote anvlòp la, gen lòt bagay m vle nou ale ak yo. Tande? Ou gen kouran lakay ou, pa vre? Ou gen kouran? Ou gen kouran lòt bò a kòrèkteman? Bon, nou pa gen kouran. Men detanzantan, yo bay yon ti bagay. Wi, tanzantan, gen lòt pitit mwen an. Wi, gen kèk ti materyèl k ap itil ou. Pa egzanp, si w ta gen yon ti fou, yon frizè ou yon frijidè ou nan kay la, l ap itil ou. L ap itil nou. Ebyen, oke, oke. Paske, si se pou anvlòp la, m t ap tou voye nou ale, men sa yo, m vle nou ale avè yo. Donk, fè yo jwenn avèk zanmi an. Kiyès ki manman animal la? Wi, manman animal. Ah, ok, paske la se yon polisye ki di m, di manman animal pou mwen, pitit li se te youn nan pi bon ajan ki te gen nan SWAT. Ah wi, meyè SWAT, se youn nan pi gwo sòlda ki te gen nan SWAT. Ah wi, gason total. Nou pèdi kwè lòt lan, m kwè se sou wout sid lan. Wi. E Kadhafi, epi nou vin pèdi SWAT. Nou vin pèdi animal. Animal, se di. Noézile fè sa pou mwen, an atandan n ap tann madanm ki rete la, se madanm, comment il s'appelle déjà? Petit Goavien, wi. Petit Goavien, raple m non. Raple m non. Poula, Poula. Madam Ariel Poula, ki se Sanon Marie Carline, ki di nou li nan wout, li prèske rive. Dakò. Mèsi ankò avèk tout zanmi Bobi yo. Pastè Penthièvre, fwa sa a nou pa frape pòt ou. Men li pa janm two ta, ou pa janm konnen. Li pa janm two ta, li pa janm two ta e nou konnen ke les amis de Bobi en Guyane française, nou toujou kanpe sou de pye militè nou a chak fwa. Se sa yo. E se sa yo. Se viv ansanm sa yo, Guerrier. Paske lè yo fin mouri an se youn. Men jete yo dans le panier de l'oubli. Paran yo, pitit yo, se yon lòt tèt chaje ankò. Chapo. E men e zanmi nou yo nan New Jersey, di nou, yon parèy inisyativ yo te dwe ladan l. Donk se pa t planifye, se pa t planifye Reynold Calvert. Mèsi. Mèsi Rogès Lormilus, Nerette Daniel Connecticut, Reynold, André Obner nan Delaware, Pastè Paul J'espère di gadon bagay ou pa metem ladann eske m pa zanmi Bobby ankò non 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 nou te vle limen pwojektè nou sou Long Island nou te vle teste Long Island Dina Robuste Gesner Saint Jean nou konprann Micheline Chery Boston Madam Manilia Marseille Mildor Geffrard Sevener Dor Anperè Roosevelt Pierre Atlanta Herby Alexis Junior Beauzier donk gen Berthony nan Merger Pastè Dalexis Felix nan Montréal ki di nou y ap swiv inisyativ la. Donk, se yon trè bèl inisyativ. Se vre, lè yon moman rive nou kriye, dlo nan je, kriye, kriye, frape kò atè, men aprè? E aprè? Men moun yo, yo dwe kontinye viv. Ebyen, se kòman y ap viv? E ki akonpayman yo ba yo? Èske se pa de moun ke, ki nan jou k ap pral vini yo, pa pral fè de atak? Paske lè w gade yon ti manmi konsa, ou pèd yon vach gason konsa, yon towo nèg, yon towo gason. Yon nèg si enpòtan konsa pou peyi a, pou lapolis nasyonal, epi ki mouri nan kondisyon ke l mouri an. Donk, mezanmi. Ok. Epi, m pa gen, m pa sonje non. Èske n sonje non polisye ki te mouri bay 509 sou Kanapevè la? Swat la. Jakmèl la? Wi. E paske mwen genyen, fanmi an toujou ap plenyen paske yo genlè gentan koupe chèk polisye sa a. E genyen de lòt pwomès yo te fè madanm nan. Non, jiskaprezan, selon sa madanm nan di, jiskaprezan, donk gen de pwomès ki te fèt ki pa respekte. Donk DG. Bon, malgre DG a t al wè yo. Wi, DG Léon, fon jan pou gade. Paske dèfwa, chèf la gen dwa pase lòd a ekip li. Alexis, verifye pou nou, Alexis. Mande Alexis verifye pou nou. E si gen ti reta, piske pwobableman DG a gen anpil lòt dosye l ap trete. E Alexis, trete dosye sa pou nou pli vit, paske donk te gen anpil bèl pwomès ki te fèt a tèl ansèy, te gen dè jalou. Paske gen lòt fanmi polisye ki te fè jalouzi e ki te di ke gad on priz an chaj rapid ki fèt, alòske gen lòt ki viv, ki viktim menm sitiyasyon an, yo pa panse ak yo. Donk, ou konnen lè jan de enfòmasyon sa yo sikile, fanmi moun nan gen anmèdeman l ap jwenn nan zòn bò lakay li. Moun k ap vin mande l prete kòb, moun k ap vin mande l bourad, ki konnen ke yo fè jès avè l, epi poutan pa gen jès ki fèt. Verifye sa pou nou avèk Alexis, trè trè enpòtan. Èske ou te jwenn tout fanmi an? Wi, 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 m kòrèk la. Paske gon moun ki ap ekri m depi yè la, ki di m kisa n ap fè pou madam Stanley Eugène, li p ap viv Ayiti. Non, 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 men dam nan fèk la, li esplike w sa. Li di w ke li menm li gen pitit e dam nan lòt bò a egalman, men Etan done inisyativ sa a l pa janbe fwontyè, se fwontyè k voye l ban nou. Wi, wi, wi. On fwa nou gen madanm nan la a, nou pa bezwen madanm ki lòt bò a? A, se de madanm. Wi, wi, se de madanm. An m di w youn sèlman gen 4 manman pitit k ap tann mwen. 4 manman pitit a tout timoun ap tann mwen. O, yo paske w konnen m pa t ap tande deklarasyon an. Wi, wi, madanm nan esplike sa la a. Gen youn ki lòt bò l rekonèt sa. Men li menm isit la, li gen yon pitit nan men l. Li montre m ak li montre m tout bagay, foto l avèk polisye a. Tèt chaje. Ok. Lòt bò a pa nan, e pa, epi pa moun al panse gwo, gwo zen k ap pral bay. E pa gouvènman k debloke kòb non. E kèk grenn zanmi m genyen nan Long Island, 6 grenn zanmi k fè yon kontribisyon wi. Pa gen bagay pou ap janbe fwontyè. Ann ale. Yeah. Genyen yon komike nimewo 9 Konsèy Elektoral Pwovizwa mete deyò. Ou ka pran yon frizè la met nan bato, met bagay pou voye lòt bò. Ou ka pran yon fou la met nan bato pou al voye lòt bò. Ok. Talè Bob. Ban m fin bay, ban m fin bay kominike sa. Jodi a konbyen? Jodi a 27? Ok, kominike sa date 26 me 2021. Aranjman nan kalandriye aktivite referandòm ak elektoral yo. Konsèy Elektoral Pwovizwa a enfòme popilasyon an jeneral ak laprès an patikilye ke yo fè aranjman nan kalandriye aktivite referandè ak elektoral yo pou reponn ak egzijans teknik yo. Swivan kalandriye modifye an, referandòm konstitisyonèl lan fikse pou dimanch 27 jen 2021. Premye tou eleksyon prezidansyèl, lejislativ, minisipal ak lokal yo ap fèt 26 septanm. Dezyèm tou yo prevwa pou 21 novanm 2021. Kalandriye sa a li afiche sou paj ofisyèl Facebook ak kont Twitter Konsèy Elektoral Pwovizwa. Donk konsèy lan ki reyafime detèminasyon l pou akonpli misyon l nan tout endepandans, de manyè kredib, onèt ak transparant. Dadi Alexandre, Dadi Alexandre di krab la pa pi mèg pase sa. Pou kay gentan lwe, tout moun, tout mèt kay gen kòb yo nan men. Mèsi, Dadi. Ay, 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 ok. Ah, ok, se Patrick Anoza, hein? Wi, se sa. Wi, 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 polisye SWAT ki te mouri a. Dakò. Men, bon, fò m ale pou n fè plas avèk Jako. E wi, moun k ap fete yo. Bon, m bay sa pou ti zanmi sa. Ok, stilist Fanfan ap fè fòmasyon sou kostim. Y ap espesyalize 200 jèn nan fè kostim nan 6 mwa. Yo gentan genyen 200 jèn ki enskri, men stilis Fanfan ap bezwen soutyen, pa egzanp, machin a koud epi tab. Li gentan jwenn espas lan deja e nou wè espas lan deja. Donk, y ap kòmanse madi 15 jen. Nenpòt moun ki ta renmen ede jèn sa a ke n te resevwa la a pou l kapab fè, pèmèt gen lòt jèn ki aprann, yo kapab rele l nan 38 10 36 97, 36 10 36 97. Nenpòt moun ki ta renmen ede stilist Fanfan jwenn machin a koud oubyen nenpòt ki lòt materyèl y ap bezwen pou li kapab. Padon? Ale, kontinye. Wi. Nenpòt lòt materyèl. Wi, l ap bezwen pou kapab pèmèt lòt jèn yo aprann fè kostim. Donk, 200 jèn ki deja enskri. Nou te resevwa Fanfan la deja. 38 10 36 97. Epi, n ap fini avèk moun k ap fete yo, men ban m lanse SOS sa pou DGI. Nouvo machin yo pa ka jwenn plak. Sitwayen yo peye asirans, poutan yo pa ka fè plak. Kilè pwoblèm sa ap rezoud? Se SOS plizyè moun ki yo menm gen machin ki pa gen plak nan lari an, yo ekri nou pou mande DGI kilè y ap jwenn plak pou mete nan machin yo. Kèk moun k ap fete maten an. Ban m gade pou m wè. Ban m ale si lis pa w la poko prè. Genyen doktè Rodney Dupuy nan ministè sante piblik k ap fete jodi a. Konfrè nou Raphaël Belizaire Rapha, genyen Nelio Pierre k ap fete jodi a. San bliye Jean Yvon, misye presize laj li, misye gen 55 an jodi a. Jonas Montrevil ap fete. San bliye Junior Estimable ki se ko-PDG Zantray Info Plus k ap fete jodi a. Ale. Wi. Mèsi anpil avèk Thérèse Lapointe ki mande nou pou n salye pou li yon latriye zanmi frè n ak sè n k ap resevwa nou nan depatman Sid peyi Dayiti. Le Sud, bonjour le Sud, se Thérèse Lapointe ki voye salye nou. Ok. Moun k ap fete yo, Mèt Joseph Ketnor Estinvil ap fete, Esterna Vante ap fete egalman, Vany Félix ap fete, se Mirlande ki panse avèk li, se sa? Antoine, Antonine Masséna depi Gressier ap fete, se pitit li yo, majistra Dalida e Valencia ki panse ak li. Belizaire Raphaël, Rapha, hein, jounalis, animatè Nèg Lavale Jakmèl ap fete jodi an. Bòn fèt Rapha. Doktè Rodney Dupuy ap fete jodi an. Carine Faïka ap fete, se manman l ak papa l Adelin Isidore ki panse ak li. Mackensia Zamor ap fete. Estimable Junior ap fete jodi an, se Edith Alexandre, kòlèg li ki panse ak li. Williams Jefferson Alexander Parfait ap fete. Félix Jean Wilner ap fete jodi an. Marcelin Marie André ap fete, se Jameson Désir depi Jakmèl ki panse ak li. Jean Adelson depi Bergeau ap fete. Léandre Jean François e Sherly Barthold ap fete 5 an, alò 15 an maryaj yo jodi an. Olivier Darven Ulysse ap fete, se enspektè divizyonè Ulysse Dieuseul ki panse ak pitit li. Tania Bernard ap fete, Anne Charlet Valanda Jean Paul ap fete, se Marc Joël ki panse ak li. Herby Joseph Sunshine ap fete, se Jonex Moïse ki panse avèk li. Genyen tou Jouvansley Celony k ap fete, Yves Nel Celony, donk papa ki pitit y ap fete jodi an. Empereur Alexandre Michel ap fete, Patrotsky Elancier, Bertha Dormeus ap fete, Davilma Louissaint ap fete egalman. Genyen Enit Brumaire k ap fete, se Joseph Simon ki panse ak li. San n pa bliye Chinaydine Joseph ki ap fete, se Christiana, Christina Eugène ki panse avè l. Epi genyen Daniel Emmanuel, ki se PDG CT Antrepriz ki anonse aktivite li t ap òganize 29 me an pou manman yo p ap ka fèt ankò akòz kowona. E felisitasyon a Ronald Koby, ansyen majistra Site Solèy la, li genyen pitit li Yamila Koby ki gradye nan sikoloji ak Ruth Koby li menm ki gradye nan high school li. Donk se pitit Ronald Koby, Ronald Koby nou konnen trè byen ki se ansyen majistra Site Solèy. Ah wi, genyen Naromi Forestal ki ap fete, nou di l bòn fèt. Epi genyen Michel Max Divo k ap fete jodi an. Epi genyen seminè sa a, jèn sa a ap fè sou mizannòd, se nan Alvarez Resto Club, se 3 jen k ap vini la, donk sou mizannòd, nenpòt moun ki enterese rele nan 37 13 69 01. Ebyen, fèt manman se dimanch, donk Bilanti Julne nan Vizyon Linetri di nou si nan manman ki te la yo ta gen ti pwoblèm zye, ebyen fè rive wè li, fè rive wè l rapid, li genlè anvi fè yon jès pou ba yo linèt pou ta kapab verifye, paske 2 ti manmi ki te la yo pwobableman nou ka voye rive jwenn nou. Mèsi anpil Julne Bilanti nan Vizyon Lunetri nan Petyonvil. Nou salye tout ekip Lunetri dè 5 kontinan ki pi devan nou la a. Avan kou fin kite ministè edikasyon nasyonal lan, bò pon Sen Jewa, tout ekip sa a, chak maten, toujou branche jounal tout peyi a pou fè gran vwayaj sa a ansanm ak nou. Epi se fèt Don Wilneti 2 kontan. Pitit Wilnè kontan. Kontan 2. Oh wi, e k ap fete ti kontan, ti kontan, bòn fèt hein, ti kontan. Don Wilneti 2 kontan. Oubyen nou kapab di kontan Don Wilneti 2. Donk, mèsi, bòn fèt avèk Anne Sherley Valanda Jean Paul. Epi gen Antoine Masséna k ap fete 2 pitit li met tèt ansanm, Majistra Dalida avèk Valencia pou swete papa yo bòn fèt. Epi yè se te fèt Madan Mercier. Madan Mercier t ap tann fèt la nan men nou. M pa t wè ti papye a. Se manman konfrè nou, Mérinor Mercier de la radio Megastar. Donk, bòn fèt ankò, Madan Mercier. Epi genyen Méus Clotilde k ap fete, Michel Junior, Salengy k ap fete, Ronel Gelin, epi Fabienne Juste. Grégory, kote m pa wè, wè non. Bon, plus rien, vraiment plus rien n'étant à l'ordre du jour, je déclare fermé le boulevard 5 7 30 d'aujourd'hui. Excellente journée à tous et à toutes. Que la paix et la santé règnent sur Port-au-Prince et sur Haïti tout entière. Que Dieu bénisse Haïti et qu'il pardonne le monde. Que cette nouvelle journée vous apporte de très très bonnes nouvelles, de vrais sourires et de bénédictions sans fin. Allez, au nom de la puissance et de la miséricorde du Père, au nom de la sagesse et l'obéissance du Fils, au nom de la vertu et de la clairvoyance du Saint-Esprit. Bon jeudi tout le monde! Bonjour Jacques Hans Villefort dit Jaco, nèg Kafou a, sa pa ka pa gòl. Bonjou Bob, bonjou Pierre Renel, bonjou Guerrier, bonjou tout moun ki branche Caraïbes FM. Maten an se premyè sòti kanè a ki antre lakay ou. Nou pral pale ankò de Cavali de Léogâne. Arive ekip Cavali a se te yè aprè midi lan vil Léogâne. Li te nenpòt inè, dezè di maten, fèt la t ap fèt, anpil bann rara vin chèche ekip la ki ranpòte CFU a. Nou pral pale de sa, n ap genyen tou pou nou pale de volebòl. Epi sou le plan entènasyonal, Villarreal li ranpòte Europa League la. Epi dimanch lan se pral final Lig dè Chanpyon an.